Zanmi oditè, zanmi entènòt, nou di w yon gwo bonswa e byenvni su Ambos Lados. Jodi a nou rantre lakay ou ankò yon fwa pou yon emisyon espesyal. E jodi a, kòm nou te anonse l, nou genyen avèk nou yon sitwayen ayisyen, yon jèn ayisyen, kote ke kesyon k ap travèse peyi an, oubyen ankò sa k ap travèse peyi an, li konsène l, ebyen se li menm nou envite jounen jodi an pou n te kapab, ebyen, pataje de zide ansanm avèk nou, paske li konnen sitiyasyon peyi an, li konprann kontèks politik, kontèks sosyal peyi an, se li menm nou envite e aswè an pou l te kapab debat kesyon sa ansanm avèk nou, ke ou wè k ap pase anba ekran an ki di: Les jeunes haïtiens peuvent-ils continuer à réclamer ses droits par des manifestations comme avant? Ou devraient-ils changer de stratégie? Èske jèn ayisyen yo, oubyen ankò ayisyen an jeneral, èske yo ta dwe kontinye reklame dwa yo menm jan ke yo te konn abitye fè l, oubyen èske yo kapab chanje de estrateji? Nou genyen avèk nou Gasner Veillard k ap swiv nou e k ap patisipe ansanm avèk nou depi nan lakou Brezil, São Paulo, m kwè. Ebyen, li pral pataje yon bon moman ansanm avèk nou. N ap di Gasner, bonswa e byenvni sur Ambos Lados. Kòman e fason ayisyen te konn manifeste, tout moun konnen fason ayisyen konn manifeste, men mentnan, èske nou kapab, ebyen, kontinye manifeste konsa, jan ke n te konn ap manifeste a? Paske si nou wè ke konbyen deseni n ap, oubyen ankò, wi, konbyen deseni n ap manifeste, ebyen, nou pa jwenn rezilta swete a, èske n ta dwe kontinye manifeste konsa? Paske lòske n ap manifeste, nou wè ke se vi, se pèt an vi imèn ki fèt, èske n ta dwe kontinye konsa? Se depi la ke moun yo pa t tande. Monchè, jan m te di w lan, manifestasyon, menm nan Bib sa repete, manifestasyon se yon bon bagay. Men se kòman manifestasyon ap fèt, manifestasyon ap òganize, ki tip manifestasyon. Jan m te di, piblik lan te gentan wè lè m t ap elabore, lè nou pa t ap janm e menm tip manifestasyon ki se manifestasyon ki te konn fèt anvan yo avèk kounye a, paske se pa menm sosyete. Èske w wè sa m di w la? Se pa menm edikasyon. Paske lontan, moun te respekte moun. Lontan, baz ayisyen, se te respè. Tout Ayisyen te respekte. Èske w konprann sa m di w? Nou vin jwenn de nos jours, yon tip de sosyete, moun pa respekte moun. Ok. Donk, jan m te di w lan, se ke pi gwo bagay, pi gwo e antanke jèn ki patisipe, paske yo itilize jèn yo anpil nan afè manifestasyon. M te di w sa, m te di w edikasyon an konte nan tip de manifestasyon k ap fèt yo. Paske nèg yo pa vle w gen bon edikasyon, nèg. Paske lè w gen bon edikasyon la, ou p ap fè nenpòt bagay. Paske ou gon limyè. Èske w konprann sa m di w lan? Ok. Paske nèg yo itilize yon seri de moun ke malerezman, yon seri de jèn malerezman ki pa, a di, ki manke edike, yo itilize yo a baz a. Lè m te pale de men ke nèg yo, yo travay pou 20 tan, 30 an. Se konsa nèg sa yo fonksyone. Sa vle di yo pran ti jèn nan a bazaj pou yo devye l. Nòmalman, pou mwen menm, nan laj mwen ye la, èske yon nèg ka ban m, nèg an ka annik ban m yon zam li di m al fè? Non. Paske mwen menm, e kòm m te ka di w, se yon bwa di m gentan ye. Bwa a, lè nèg lan bezwen, lè ti bwa a moute, bezwen kochi, bwa a, li pran l, li fè sa l avè l. Paske. Nèg yo itilize entelijans tou. Se sa fè m te di w ke sosyete ayisyèn nan rive nan eta sa a, ou vin jwenn tip de moun sa yo, tip de manifestasyon sa a, se yon travay nèg yo ap fè ki gen prè de 30 an. Wè sa m di w lan? Ki vin bay rezilta sa. Sa vle di, mwen menm antanke yon jèn, m pa konnen jan manifestasyon, m pa t konn patisipe nan manifestasyon pou m wè jan l te konn fèt lontan. Men m te konn wè nan televizyon moun yo te konn manifeste e avèk tout respè. Wè sa m di w la, avèk ki diferans de nos jours, nèg yo, yo pa konnen ke Ouf, se, ok, imajine w, mwen nan manifestasyon. Epi mwen gon frè m, m gon gran frè m, misye son medsen li ye. Epi nan zòn manifestasyon ap pase an, misye met machin li la. Misye pa t konnen si manifestasyon t ap pase. Epi kiyès ki fè yon kout wòch? Se mwen ki fè kout wòch lan. Machin kiyès al kraze machin frè m? Èske w konn sa m di w lan? Sa vle di, lè nèg yo fè sa, se kòmsi m te ka di w, se nèg yo se pwòp tèt yo y ap detwi ankò. Sa a, se limyè sa Ayisyen frè m yo pa genyen. Nèg yo pa gen limyè sa pou yo konnen ke se pwòp tèt yo y ap detwi. Lè w kraze machin yon frè w, yon sè w, menm moun sa w kraze machin li an, moun sa w gen dwa wè ou fè yon aksidan moto nan lari, ou wè se moun sa k mete w nan machin li ki kouri lopital avè w. Sa vle di, n ap viv nan yon sosyete, nou se yon chèn zanmi. Chak grenn Ayisyen se yon mayon. Fòk nou ka konsyan ke nou chak grenn se yon mayon. Yon polisye se pitit, se nan sen pèp la l sòti. Yon senatè, yon majistra, prezidan se nan sen pèp la l sòti. Nèg k ap manifeste yo, se nan sen pèp la nou sòti mesye. Sa vle di, lè nou pran yon lekòl nou boule l. Ebyen ou pa gen pitit, ou pa gen ti sè. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, tip de manifestasyon sa yo, Gasner, men kounye a la, Gasner, se edikasyon an ki pèmèt yo. Ya. Gasner, men kounye a la, se vre ke fòm, e, nòmalman, tout pèp manifeste, paske m kwè ke, e, ou te Chili, pa vre? Ou te Chili, ou te wè ke, e, nou pral gen 1 an la, te gen yon mouvman ki te kòmanse, yon mouvman spontane ki te kòmanse nan Chili 18 oktòb. Mwen menm, pandan m leve m pral travay, epi m nèt rive bò metro e San Pablo an, m pa ka rive travay. Otomatikman, e, mwen bloke. Poukisa gen yon mouvman spontane ki fèt, pa gen yon moun ki te konnen si mouvman sa li te planifye. M salye Chrislin. Si mouvman sa li te planifye, si mouvman sa li pa t planifye, enben te genyen yon mouvman spontane ki te fèt nan Chili. E nan mwens ke, tande m byen, nan mwens ke, e nan mwens ke m kapab di w, swa 20 è oubyen 15 è de tan, oubyen ankò dòlòj, jan nèg yo konn di an. Nèg yo kraze 19 estasyon metwo. E yo boule anviwon 48 bis. E bis, se pa nenpòt ki bis. Otobis pou fè trafik. Epi, ou pral wè ke, ebyen, mouvman sa ki te fèt lan, Leta fè defisi dè e dè milyon. Premyèman, nou kapab di w, èske te gen moun mouri? M pa kwè. Ok, si oubyen ankò se yon ka izole, si yon moun te mouri, si yon moun te blese, se yon ka, se yon ka izole ke moun yo k ap manifeste an, yo sible yon sektè byen detèmine, yo di ke n ap manifeste, enben se telefòn sa a ki pa bon, n ap manifeste kont telefòn nan. Mentnan, otomatikman y ap manifeste kont telefòn nan, òdinatè an vin kote yo, y ap kite òdinatè a pase. Souri sa ke m gen nan men m nan, li vin kote yo, y ap kite souri a pase. Mikwo sa ki devan m nan, li vin kote yo, y ap kite mikwo a pase. Men, yo, ebyen, sa yo genyen kòm objektif lan, yo arive atenn li. Men nou menm, nou vin a sijè sa jodi a, èske n dwe kontinye konsa? Se paske, se paske genyen anviwon, nou te kapab di, plis ke, menm plis ke 50 an, depi ke n ap manifeste. Epi manifestasyon an kounye a, manifestasyon kounye a li vin yon jwèt kounye a. Pou, ann di, pou sektè prive a, pou gouvènman. Non, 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 li pa yon jwèt non, li vin tounen yon pwogram. Enben, vwala, non, tande, tande, tande. Menm jan, menm jan, menm jan, menm jan nèg yo, menm jan 24 desanm, li tounen yon pwogram. Ou pa wè, men banm montre w, banm pou m montre w yon ti diferans. Ou pa wè manifestasyon ayisyen kòman l fè l? Paske nòmalman, lè manifestasyon ap fèt an Ayiti, se pa kè ki mete moun yo deyò vre. Se lajan zanmi m. Èske w konprann sa m di w lan? Ok. Sa vle di kisa? Lè manifestasyon ap fèt, yo pase nan baz sa yo bay lajan, yo pase nan baz sa yo bay lajan, yo pase nan baz sa, tèt de pon, yo bay lajan, paske se konsa sa fèt. Paske manifestasyon Ayiti se politik. Epi, kòm si m te ka di w, moun k ap telegide a li menm, li pa pran lari. Sa vle di li gon bann ti esklav, li gon bann ti esklav, li lage yon ti zo devan yo, epi l ap telegide yo. Men an reyalite, nèg yo se pa kè. Konbyen fwa ou wè nèg yo pran lari? M kwè se sou Preval, nou te fè yon manifestasyon, pèp lan te di l grangou. Sa a, se yon manifestasyon l te ye. Sa a, yo di w yo grangou. Èske w konprann sa m di w lan? Yo di w yo grangou. Men, manifestasyon, nòmalman, yon manifestasyon pa sipoze gen nan kraze. Menm pou Leta a blòdè. Ban m esplike w yon bagay. Ann pran egzanp, Ayiti pa gen anpil machin Leta. Nou pa fè machin, nou pa fè pyès. Leta ta di, li gen 5000 machin. Bon, paske w ap revandike, w ap fè yon manifestasyon, w ap revandike, ou di se Leta pou boule machin yo. Kòb sa a, nan pòch kiyès l ap sòti zanmi m? An nan, enben, boule machin yo epi nan kòb, nan pòch prezidan l ap sòti, nan pòch senatè. Zanmi m, se taks yo pral pran sou ou a. Sa vle di fòk Ayisyen kòmanse, limyè sa fò nou antre l nan tèt nou mesye. Pase m pa di medam yo non, pase se mesye yo plis, ki plis, m te ka di, plis deraye an Ayiti. Limyè sa fò n kòmanse antre l nan tèt nou. Toutotan. E nou fè nan revandikasyon nou yo, nou fè plis dezòd, n ap pran plis tan. M te ka di manje, ti mamit diri an, si pou l ta fon ti desann, l ap toujou rete estab oubyen l ap moute. Paske nou pa travay byen. Sa n ap fè a, nou pa fè l byen. E non sèlman tou, nou pa fè l avèk kè nou. Mwen menm, sa m ta swete, an nou chanje tip de revandikasyon yo. De manifestasyon yo mesye. Lè fini mwen menm mesaj m voye pou jenès lan jan m te di w lan blòdè. Jenès lan, politisyen ayisyen yo pwouve ke yo echwe. Nou menm pa antre nan pa antre nan pati politik. Menm jan nèg yo te kreye pati politik pa yo, kreye pa nou tou. Mete entèlijans nou deyò, ale lekòl mete entèlijans nou deyò, kreye tou. Èske w konprann sa m di w lan? Kreye. Paske si m te ka di de 50 tan la a pou nèg yo bay rezilta sa a, gen nèg ki gen 40 an, 30 an nan politik, yo tout kontribye. Yo tout kontribye pou nèg yo bay rezilta sa a. Gad Sendomeng. Gad Sendomeng nan figi nou la a. Mwen menm m t ap tande, m t ap gade sou Facebook, sa te tèlman fè m mal. Yon dominikèn, ant yon dominiken oubyen yon dominikèn k ap di Ayisyen se rat. Mesaj la l voye l pou Chili wi. Li voye mesaj la spesyalman pou Chili paske epòk lè lam t ap plede antre Chili an. Li di pèp chilyen an m ap voye yon mesaj pou nou. Li di mwen menm se dominiken. Mwen gen fwontyè avèk Ayiti. Li di ras sa a, se rat yo ye. Sa vle di lè yo antre lakay ou, se debalize yo vin debalize. Se dezòd yo vin fè sèlman. Bagay la tèlman fè m mal. Chilyen, chilyèn kòmanse ap joure, kòmanse ap joure Bachelet. Yo di Bachelet se ou ki kite Ayisyen antre. Ayisyen sesi, Ayisyen, ou konnen. Ya. Chilyen yo moutre yo trè rasis. Men sa k koz sa? Mwen menm, ou menm, nèg ki devan yo, nèg politisyen yo, yo kou anpil, yo kou bokou anpil. Manman nou tou kou bokou anpil. Paske gen de seri de timoun frè m, ou, paske ou sipoze itilize entelijans ou. Timoun nan depi l gen 2, 3 zan, ou sipoze wè ki liy timoun nan renmen. Si timoun nan renmen yon liy zanmi, se kontwòl pou met sou li, fò met kontwòl sou li. Men m panse ke jenès a e m te ka di sosyete ayisyèn nan echwe. Sosyete ayisyèn nan echwe, malerezman, nou echwe. Men, tout bagay pa pèdi. Nou gen kèk grenn limyè, nou gen kèk grenn moun ki trè pozitif, ki ka, ki Ayiti. Nou gen anpil, m p ap di kèk grenn non, nou gen anpil moun ki pozitif ki Ayiti, ki pè. Nou gen anpil moun ki pozitif Ayisyen ki deyò peyi an, ki yon jan pè, ki pè entegre yo. Paske lontan yo te toujou di non, paran di w pa antre nan politik, pa antre nan polisye, nan lapolis. Tout sa ki ta pou ede peyi an, yo di w yo fè w pè l. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di se nou, paske mwen menm m pran revolisyon ki te fèt Rwanda a. Rwanda se youn nan egzanp li ye pou Afrik. Tout Afrik la. Èske w konprann sa m di w lan? Men se yon revolisyon ki te fèt. Donk, nèg yo touse ke chemiz yo, epi yo mare senti yo, yo chavire yon sistèm, m p ap di yon pati non, yon sistèm, epi nèg yo mete peyi yo sou ray de devlopman. Bon, tout Afriken ap kite peyi yo pou y al Rwanda, pou y al viv Rwanda. An Rwanda. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di, nou menm tou, nou ka fè travay sa a. Se sa k fè mwen m trè felisite w pou mouvman sa a ou antame an. Mwen menm m disponib, m dispoze. Gasner. E tout Ayisyen ki konsekan, ki pozitif, yo ta sipoze antre nan mouvman an. Antre nan mouvman dyalòg sa k ap fèt lan la pou moutre sa anndan yo ki pozitif e sesi si nou ka met tèt nou ansanm tout koukouwouj yo paske gon ekspresyon ayisyen ki di w tout koukouwouj lè w klere pou je w ou pa fè limyè ou fè yon ti etensèl dife men si 200, 1 milyon koukouwouj met ansanm, l ap ba w limyè, l ap ba w limyè ki ka klere yon nasyon. Donk, m panse ke, mesye, Gasner, Gasner, an nou resezi. Gasner, e nòmalman, sa m w ap preche la, ou ap preche kòmsi e pou moun te kapab, pou jèn yo, te kapab, m te kapab di w, e rantre nan, alò, pa rantre nan pati politik nèg, pou yo te kapab plis, ebyen, e fè pati politik pa yo. Men m pa kwè ke Ayiti gen pwoblèm pati politik. Nòmalman, sa nou menm n ap di, n ap di ke se fason nèg yo ap manifeste la. An nou pran yon egzanp, Gasner. N ap pran yon egzanp trè klè. Pou moutre ke manifestasyon an, ou menm, ou te di ke se yon pwogram li ye. Li se yon pwogram pou moun k ap manifeste a. E li se yon jwèt, ok, li se yon jwèt pou moun k ap, kòm m ta di la, ki ta dwe, wi, ki ta dwe bay repons a manifestasyon. Se yon jwèt li ye pou li. E m gen plizyè temwanyaj. M gen plizyè temwanyaj. E an nou pran yon egzanp. Kote ke n kapab di w manifestasyon li vin yon jwèt kounya e nèg yo, yo vin montre w ke Ayisyen pa ka revandike dwa yo. An nou pran yon egzanp k ap travèse Ayiti pou le moman aktyèl. Genyen anviwon yon mwa edmi de sla, lajan ameriken ou te bezwen 123 goud pou te achte l. Toudenkou, menm jan lòt pati, lòt lidè politik la di, ou toudenkou ou pa konnen ki kote gen yon pye dola, yo nèt souke pye dola, epi dola tonbe sou peyi a. Otomatikman, lajan ameriken an desann jiska 65 goud. Se kòmsi m ta di w, kòm m ta di, doble men non. Sa vle di ke doub fwa mwens. Ok. Mwatye. Mwatye, wi, wi. Li desann. Mentnan kounye a la, w ap gade kounye a, gen yon zanmi ki fèt sot di m la, e m te konn sa deja, gen yon zanmi m ki Kanada, li sot di, oh, Dorval, apa tout biwo anba fèmen, lè m di, kòman sa? Li di, wi, pa gen yon biwo non ka resevwa transfè paske yo tout fèmen. Mentnan sa k vin pase, tout biwo sa yo, yo fèmen. Yo moutre w ke se mwen k ka revandike dwa m. Sa k bon pou mwen an, se mwen k ka revandike l. Sa k bon pou mwen an, se mwen k ka mande sa k bon pou mwen an. Mentnan sa k vin pase, tande m byen, m ap kite w pale, men sa k vin pase, lòske yo fèmen tout biwo transfè, ou konn ki repèkisyon sa ap genyen sou popilasyon an kounye a? Sa vin fè ke ou menm, si ou te gen yon pitit Ayiti, ou te mete l nan yon lekòl ki plizoumwen serye, paske minis edikasyon an te di konsa ke Ayiti se yon peyi ki gen yon sistèm edikasyon a de vitès. E dènyèman m ap pale avèk yon zanmi m ki se yon direktris lekòl, Ayiti. Li di non monchè, se pa 2 vitès senpleman, menm 5 vitès edikasyon Ayiti a ye. Mentnan, ou menm ki te chwazi, tande byen wi, yon lekòl dezyèm vitès pou w te mete pitit ou, ò ou konnen byen, tout lekòl dezyèm vitès ann Ayiti, enskripsyon yo kòmanse byen avan lekòl premye vitès yo. Lekòl premye vitès yo, nou ka di bon, se lekòl nasyonal yo, lise yo, ou konprann, kay konpè Sòvè, e yo menm ki lekòl premye vitès la. Mentnan, imajine w kounye a la, ou gen pitit ou ki lekòl Ayiti, se pa pwoblèm lajan ki fè ke l pa ka enskri nan yon lekòl dezyèm vitès, twazyèm vitès, men se paske ou voye lajan an, mentnan yo pa kapab pran lajan an, nèg yo bloke sistèm nan. Ou wè kòman yo manifeste, Gasner? Mentnan kounye a la, se tip de manifestasyon sa yo, nou ta sipoze rantre ladan yo, montre tou, ebyen, nou kapab manifeste. Sorel Léandre, m salye w. Ou konprann? Nou kapab manifeste. Men kòman nou kapab manifeste, men kòman moun ka fè moun mache. Èske ou konprann mwen byen, Gasner? Ok. M konprann wi, men m konprann, men m pa tèlman dakò. Ou konn sa m pa tèlman dakò? E klas boujwazi ayisyèn nan, m te ka di se yon klas boujwa, se yon klas boujwa ki pa pwogresis, ki pa wè pèp, ki pa wè pèp. Paske, ban m di w, tout biznisman, lè w ap fè biznis se pou fè pwofi. Ou dakò avè m? Men, fòk ou gen konsyans ke pwofi w ap fè a, kòmsi gon nivo pwofi an pou l ye. Ou konprann sa m di w lan? Pa egzanp, aktyèlman la, nèg yo, bon mwen, sa, daprè sa m fè nan nouvèl, e ansanm de mezon transfè ki fèmen pòt yo an, se klas mwayèn nèg sa yo ye. Se pa nèg ki gen lajan, se nèg ki ouvè yon mezon transfè pou l degaje l. Men yo di, m tande ke yo bay, gen anpil moun k ap travay ladan l. M panse si nèg yo, nèg yo ka fè revandikasyon men se sa m t ap di w talè an. Ayisyen vin rive nan yon nivo nou vin sovaj. Èske w konprann sa m di w lan? Ann pran egzanp, mwen, m gen mwayen m desann Ayiti m al ouvri yon mezon transfè. Menm lè m ouvè l lan, m pa ouvè l pou tèt mwen blòdè. M ouvè l pou yon piblik, pou m satisfè yon piblik, pou m satisfè yon popilasyon. Ou dakò avè m? Mentnan, popilasyon m ap bay sèvis lan l sipòte m paske l fè m fè lajan. M sipoze respekte popilasyon sa. Mentnan, si gen yon pwoblèm, se pa popilasyon k pou peye pwoblèm nan. Se vre, nou ka toujou mete, ou wè sa m di w lan, mete yon estrateji deyò pou n fè gouvèneman an pran pye l, pran men l, pou n fè gouvèneman an, kòman m te ka di sa, revandikasyon nou yo pou gouvèneman an kapab soulaje nou nan revandikasyon nou yo, men se pa popilasyon pou peye l. Bon, lè w fè popilasyon an peye l lan, bon e popilasyon k patwon w? Èske w konprann sa m di w? Sa vle di se pou m moutre w ke se menm jan sa m te di w lan, nou menm an Ayiti nou pa fè anyen avèk kè nou, nou pa fè anyen avèk lanmou. Nou fè yon bagay, kòmsi m te ka di w, pou enterè, oubyen pa pasyon, oubyen pa foli. Èske w konprann sa m di w lan? Paske nèg yo an reyalite, gon bò, yo gen rezon paske, bon, m pa tèlman konn rezon paske mwen m pa nan bagay ekonomi, paske si nèg lan deside fèmen biznis, se paske l wè l p ap fè pwofi, paske tout nèg k ap fè biznis fò yo fè pwofi. Gon bò, yo gen rezon paske fòk nèg yo fè pwofi, men tande byen, ki rezon yo gen, ki rezon yo gen la a? Bon, mwen m pa wè ki rezon yo genyen. Bon, kounye a la, tande byen. Tande. Rezon yo genyen an, rezon yo genyen an, men rezon, m ap ba w rezon. Rezon yo genyen an, se ke nèg lan depanse pou l fè yon biznis, li dèyè fè pwofi. Mentnan, se ou k ap jere biznis lan, ou wè w p ap fè pwofi. Èske w konprann sa m di w lan? Se menm jan, pa egzanp, si m ap fè yon biznis la, m te met 5000 dola ameriken pou m fè biznis lan. Biznis lan rete sòti pou l kraze nan men m, m just fèmen l. Èske w konprann sa m di w lan? M fèmen l. Enben, se sa k rive la. Men, nèg yo, yo menm, yo mal fè l. Gasner. Yo pa sipoze fè l nan moman lekòl lan tou. Gasner. Nèg yo, Nèg yo pa gen okenn rezon pou nèg yo fèmen biwo transfè e nan yon epòk, nan yon moman ki trè estratejik. Nèg yo se mechan yo ye. Mwen menm, m pa pran lòt egzanp avè w, m pran egzanp lekòl avè w. M kapab di w ke prèske, pou m pa egzajere, 60 pousan lekòl Ayiti jwenn sponsorizasyon yo pa dyaspora. Fich bakaloreya gen pou l pran lòt semèn nan, fich filo gen pou l pran lòt semèn nan, ou pral wè ke se yon dyaspora y ap tann pou voye kòb fich la. Ò, ou konnen ke lekòl ann Ayiti, lekòl ann Ayiti, depi se nan klas estratejik sa yo, pa egzanp, ann pran nevyèm ane, n ap pran filo, klas sa yo, yon direktè lekòl pa gen pwoblèm pou fè tout 9 mwa a san w pa bay yon goud. Sèlman li konn kote l ap pran w, nan fich la. Èske w konprann byen? Nan fich la. Mentnan, imajine w kounye a, demen si Dye ve, tande m byen, demen si Dye ve. Imajine w mwen menm, mwen gen yon pitit gason, demen si Dye ve, li pral konpoze nan nevyèm ane. Men si m te di nan dènye moman an, m ava voye kòb pou l pran fich, èske w wè sa k te ka pase? Ane a, ane a, m mèt di ane a te tou pèdi. Moun ki, Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Yeah. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. E mwen menm, men kisa m vle eseye fè. Men sa m vle eseye fè. M vle ekilibre, m vle ekilibre, paske chak bagay ki fèt gon rezon. M vle ekilibre l paske m pa konn nèg yo. Ou wè sa m di w lan? Yeah. M pa konn nèg yo. M pa konn nèg yo. Sa vle di ki, kòman m vle ekilibre l? Mwen di, nan moman nèg yo fè l la, m pa dakò. 100% m pa dakò. Men, Leta ayisyen sipoze e, kòman yo di bagay sa a? Ankadre. Leta ayisyen sipoze ankadre antreprenè. Lè yon nèg, Ayiti se yon peyi danje l ye. Nèg lan bliye tèt li, l al envesti nan an Ayiti, se yon sèvis l ap bay. Donk si nèg la ap bay sèvis lan, men, nèg la te konn ap fè milyon, se pa sa ki enteresan. Se ke nèg la ap bay yon sèvis, se leta ki pou, se, ou konn sa leta ye la, leta reprezante abit. Leta pa sipoze pou ni Brezil ni Ajantin. Egzakteman. Èske w konn sa m di w lan? Se kòmsi m te ka di w, mwen menm, men sa m eseye konprann. Ki fè m di w, se leta k pa fè travay li. Pèp lan, se Ajantin, nèg yo se Brezil. Ou dakò avè m? Ya. Mentnan, Leta ta sipoze se abit lan k ap bay le ton. Si nèg yo fon revandikasyon, fè nèg yo mete yo an asosyasyon, vin devan minis komès lan, m pa konnen konsène yo, vin diskite. Vin diskite, paske nou tout se pitit peyi an, blòdè. Mwen, m di sa, nèg yo mechan. Oh, nèg yo mechan, yon lòt bò, Leta pa pran responsablite. Èske w konprann sa m di w lan? Paske nèg yo yo menm, m te ka di nèg yo, si yo ouvè biznis yo, se pwofi. Paske se yon biznis fè 2 mwa, 3 mwa, l ap pran kou, l ap fè fayit nan men w. Non, nan ki. Ayiti, ou konn Ayiti se yon peyi. Tande m byen, Gasner. Ki gen. Nan ki sans biwo transfè te fè 2 mwa, 3 mwa, ap fè 2 mwa, 3 mwa pral pran kou? Tandi ke se menm dola. Yon egzanp mwen pran. Ah, ok, ok. Non, non, non. Mwen menm, m pa tèlman, m pa metrize, mwen pa metrize. Kesyon ekonomi an. Bagay dola ameriken, paske nòmalman, sa nèg yo di, nèg yo di, lè yo mande, lè, pou yo bay transfè la an goud, yo menm yo bezwen pil goud. Defwa yo pa ka jwenn goud la. Kote goud la ye? Èske w wè pwoblèm ki Kote goud la ale? Kote goud la ale? Tande, tande byen. Kote goud, tande byen. Kote goud la ale, pandan se tan, yon mwa, yon mwa edmi, 2 mwa de sela, nèg yo te di bon se goud y ap bay, yo pa gen dola. Kote tout goud sa yo gentan ale? Non, se sa m ap di w lan. Tande, tande nèg, tande nèg, tande nèg, tande nèg. Pa bliye, nèg sa yo se klas mwayèn yo ye. Se pa klas dominant yo ye. Ann pran egzanp. M ap pran ti egzanp avè w. Ayiti zanmi m, se klas boujwazi an, se klas boujwaz lan ki k ap telegide tout politisyen. Tout moun, m te ka di tout moun. Paske depi w wè, lè w wè boujwa a mal leve, li leve, li an chimè, li fè repèkisyon sou tout, menm sou yon chat li fè repèkisyon. Paske mwen menm, manman m, m ka pran ti egzanp avè w. Manman m fè 21 an l ap travay avèk yon fanmi. M pa bezwen fè pèsonalite. 21 an l ap travay yon fanmi. Lè y ap voye l ale se tchaw wi. Madam, e mèsi pou bon sèvis ou, pa benyen tounen ankò non. 21 ane. Non, non, sa se yon pwoblèm Leta. Se yon pwoblèm Leta ki pou mete de bon lwa. Non sèlman, non, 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 non sèlman se yon pwoblèm Leta, non sèlman se yon pwoblèm Leta, pa bliye, Leta a, se nou menm, se nou k kreye Leta a. Boujwazi an, li fè pati de Leta a, menm jan klas mwayèn nan fè pati de Leta a, menm jan klas pòv lan fè pati de Leta. Leta se pa kòmsi m te ka di w se yon boul dife k sot nan syèl. Leta se yon ansanm de moun ki met ansanm, ki yo eli, m pa konnen, ki aple a dirije yon peyi. Non, Gasner. Tout kouch ladan l. Gasner, lòske m di w, sa vle di, patisyon, fin tande m wi, ban m ba w dènye bagay la. Patisyon an, kit li te klas, ou te sòti nan klas boujwazi, kit ou te milat, ou te nwa, ou te rich, ou te pòv, nou tout, se pou nou konnen se Ayisyen nou ye. Se nou tout ki pa bon an, wi, brother. Se nou tout ki pa bon. Sa vle di, rezilta sa nou jwenn nan la, se yon rezilta Ayisyen, pwòp Ayisyen ankò k ap detwi tèt li. Tande byen, tande byen. Ou di m konsa ke Leta se nou. Wi Leta se nou, men pa bliye ke bagay la pa gen santiman ladan l. Leta ap nou menm vre, se lòske mwen chwazi antanke dirijan, mwen chwazi fè dè lwa. Men jounen kote lwa sa ou m fè a kounye a, ou pral gen obligasyon antanke sitwayen pou respekte l, e mwen menm antanke sitwayen, malgre se dirijan m ye, antanke sitwayen, m pral gen obligasyon pou m respekte l. Ann di pa egzanp, si pa gen okenn lwa ki ekri ki di lòske yon moun ap travay avèk yon moun apre yon nonm de tan, yo revoke l, yo revoke l, yo, men konbe, non, enben, si. Gen ministè di travay Ayiti. Non, tande, si genyen l. Kòm, mwen, tande byen, mwen menm la m ap travay nan Chili, ou konn sa, ou te Chili. M ap travay la nan Chili. Men kounya la, pa bliye, gon ekspresyon ayisyen ki di w, Pòt an bwa, pa goumen a pòt an fè. Non, men la kounya la, men se sa m di w lan, pa gen leta. Devan lalwa, ou pa ka pale m afè de pòt an bwa ankò, ou pa ka pale avè m de pòt an fè ankò. Pa egzanp, ban m, tande byen, ban m ba w yon egzanp, ban m ba w yon egzanp. Se egzakteman sa, wi, sosyete ayisyèn. Tande m byen, m ap ba w yon egzanp, Brezil kote w ye kounya. Mwen te Brezil. Gen yon zanmi, mwen t ap viv nan menm kay ansanm avè l. Kote ke misye gen yon konpayi telefòn, alò konpayi telefòn sa, li Chili tou. Depi m di w ke li Chili tou, w ap gentan konn kilès. Konpayi telefòn sa, voye yon bil bay misye, li di misye te enskri sou kou an liy, misye pa peye l. Epi yo di misye, yo pral sal non misye, si e te Chili, m ta di yo pral mete l nan DICOM. Yo pral sal non misye. Misye nèk li correo a oubyen li email lan, misye di m, lè a m t ap viv avèk misye ansanm avèk yon patnè ki rele Michelet, misye di Dorval, Michelet, men yon kote m pral fè yon kòb. Ou tande byen? Misye di m pral fè yon kòb. Lè a m fè sot Ayiti, m poko konn sistèm nan, m di kòman sa? Misye di monchè, men konpayi telefòn sa akize m, li di m konsa m t ap swiv kou an liy, men, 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 m pral demanda l oubyen m pral pase l yon manda. Gwo konpayi telefòn, e pa bagay ti sak Ayiti yo non m ap pale w la, ou konnen l. Enben sa k pase? Misye ale, misye al fè plent. Li di men pèsonalite l menase, kredibilite l menase nan peyi an, si l bezwen kredi, li p ap jwenn paske men sa konpayi a di, men sa konpayi an di. Si konpayi an montre l kote ke li te enskri avèk CPF li, li te fè yon klik nan kou online lan, oke pa gen pwoblèm, yo mèt mete l nan prizon. Men si yo pa ka pwouve sa, y ap dedomaje l. Ou konn sa k pase? Malgre se yon gwo konpayi, m te kwè se dezyèm konpayi, se de gwo konpayi sa yo ki genyen nan Brezil. Dezyèm gwo konpayi nan Brezil. Misye ale, yo bay misye randevou pou l vin fè jijman. Tande m byen, yon antre parantèz, yon ti Ayisyen ki pral fè jijman avèk yon gwo konpayi telefòn. Poukisa? Paske yo di l te pran yon plan li pa peye. Ou konnen apre kèlke tan, yo rele misye pou l al fè jijman. Ebyen, lè misye rive nan jijman avèk konpayi an Brezil, misye genyen pwosè an, yo ba misye plis ke 6000 reais kòm dedomajman. M pa konn si w konprann. Sa vle di, se pou m ta montre w, misye te ka konsidere tèt li kòm yon pòt an bwa, konpayi telefòn nan te ka konsidere tèt li kòm yon pòt an fè. M byen di w wi, m byen di w wi, m te byen di w, genlè pa t tande sa m te di w. M di w an Ayiti gon ekspresyon. Ok, enben vwala, enben nou kounye a la, li. Tande wi, pa bliye ekspresyon ayisyèn yo, li reflete sou reyalite peyi a. Ok. Reyalite peyi a. Yo di w, boujwa a, mwen menm gon boujwa ki te di m, l ap ban m yon kout pye nan dèyè m. Yon gran fanmi, m ap travay avèk yon gran fanmi, misye kesyone m, misye kesyone m, m di misye, men ou bon w te la, w ap kesyone m, paske mwen menm, m se yon nèg m pa renmen antre nan detay moun, nan tripotay, paske nèg sa yo renmen tripotay. Ok. Ale mennen vini. Pou ap di chichi chichi chichi. Menm boujwa renmen sa wi frè. M di misye, bon te, m di bon patwon ou te la. Menm sa k te, menm sa patnè a t ap fè diskisyon avèk kliyan, ou te la, jan je m t ap gade konsa je w t ap gade. Misye di w, misye di w, misye rele fout sou mwen, ou p ap fout reponn mwen, m di o. M di e pitit, m di e timoun ki ret avè w la menm. Konsa m di misye nan biwo l, li rele m nan biwo l. Misye antre nan manman m. Eskize m piblik yo. M antre nan manman misye tou. Misye di m l ap fout m yon kout pye nan mouda m. Yon anplwaye. M pa vòlò w. M ba misye presyon, m di misye, biznis lan e nan zòn solèy, m di misye, zòn site solèy ou ye la wi frè. Alò, alò se sèl sa k te ka sove w a misye. Èske w konprann sa m di w? M di misye, m di e zòn site solèy ou ye la. Sa vle di, se pou m montre w sosyete ayisyèn nan zanmi, nou gon sosyete ki dechire. Nou gon sosyete ki dechire. E sesi, yon sosyete ki konsa, li pa ka bay lòt rezilta ke sa. Se sa k fè mwen menm m di w, ou menm antanke yon jèn pozitif, mwen menm ki antanke yon jèn pozitif, nou ka gen diferant opinyon, men gon bagay nou ka dakò sou li. Kisa nou ka dakò? Bon ok, mwen menm avè w, kisa nou ka dakò sou li? Youn nan bagay ki pi senp, ann di manje. Kou rive yon lè fò w grangou, kou m rive yon lè fò m grangou, ou pa dakò avè m? Men nou ka dakò sou manje. Poukisa Ayisyen pa ka dakò? Mezanmi, se vre nou ka achte machin, n achte sandal, n achte rad, n achte tout bagay nan peyi blan, men tè a la. Pase, dènyèman la, m wè nèg yo sòti yon bidjè. Sa fè m mal wi, blòdè. Pou yon bidjè, pou yo peye moun prèske 50 pousan. Peye moun. Moun sèlman. Peye moun. Aryere salè. Peye moun k ap travay. 50 pousan, 137 milya. Pandan se tan, agrikilti, ministè agrikilti, m pa menm kwè l gen 20 milya. Pandan se tan, mwen menm, m ta prezidan, 100 milya, nan 250 milyon, 100 milya de, 100 milya ta sipoze pou ministè agrikilti, blòdè. Pase, wè, Se, wè tè a, tè a, Etazini ou wè k rive nan nivo sa zanmi m se latè l e tè l. Ameriken vin fon sèl avèk tè li zanmi, li envesti nan tè li. Toutotan on pèp pa ka gen limyè sa pou l envesti nan tè li, ou p ap janm evolye blòdè. Wè sa m di w lan, sa vle di nèg yo, kòman m te ka di sa, nèg yo se sont des esclaves. Esklav nèg yo ye, sa vle di nèg yo manke limyè. Men nou menm chans nou genyen, mwen menm toujou di sa, youn nan pi gwo chans Ayiti genyen, Ayiti gen anpil moun pozitif, anpil Ayisyen pozitif ki deyò, ki prè pou yo tounen lakay yo. Tande byen, tande byen, e, eskize, eskize, ou wè, Ayiti poko, Ayiti poko prè, toutotan pa gon travay nan rasin ki fèt, Ayiti poko prè pou resevwa menm yon timoun ki fèt, ki gen 1 an, ki fèt li gen 1 an nan peyi etranje. E mwen menm, ou konnen mwen menm, mwen fouye, mwen chèche, m gen moun ki fè eksperyans, dènyèman sou menm paj sa a, m te ba yon temwanyaj. Pa di moun ki fèt nan peyi etranje. Non, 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 tande byen sa m di w la, tande byen sa m di w la. Tande byen, mwen di w. Mwen menm ou menm, wi. Mwen menm ou menm ki kite Ayiti, ki kouri kite Ayiti, dèfwa se paran nou k met ansanm, paran yo met ansanm pou yo voye w, paske yo konnen w se ou, se ou k parèt pi entelijan nan fanmi an, ki pi bon kè, epi ou menm, Ou gen nenpòt 5, 7, 10 ti frè, manman w, papa w, plis kouzen, kouzin ki p ap travay, epi chak mwa. Non, se la, mwen menm kote avè w, Gasner. Mwen menm kote avè w. Wi, se mwen menm kote avè w. M pa pale, paske, wè, mwen, lòt egzanp m pral pran avè w. On timoun ki fèt Brezil la, zanmi. Li pa ayisyen. Li menm li di w li pa. Timoun nan pa konn anyen de Ayiti, blòdè. Tande. Ou pale l de Ayiti, li di w ki isi w? Ki isi w? Timoun sa yo pa met nan tèt yo yo se ayisyen non. Gasner. Paske si ou menm ou konnen, si w fè yon pitit Chili li la, blòdè. Ou pral di timoun nan, ou pral di pitit nan, Ayisyèn ou ye, ayisyèn ou ye, l ap di w non papi. L ap di w non papi, mwen m se chilyèn. Tande m byen sa m di w la Gasner. Gasner, se pa di m di w. Tè ki nouri l lan, li fè l gen rekonesans. Gasner, mwen pa di w moun ki fèt nan peyi etranje. Mwen di w konsa ke menm si yon timoun ta gen 1 an nan peyi etranje, li Ayiti pa menm prè pou l resevwa l. Se sa m di w. Konprann? E m ap ba ou egzanp paske mwen menm, mwen pale, mwen chèche, m mennen ti envestigasyon m. M pral ba ou kote ke Ayisyen pa ka resevwa pyès moun an tèm de ou pa di bon, mwen se Ayisyen la, se te pwoblèm kòb mwen te gen ki fè m te pati, enben kounye a la, mwen gen nan men m, m ka retounen. Oubyen, se te pwoblèm ide ke m te genyen, pandan m rive nan peyi etranje an, mwen genyen plizyè konpetans, ebyen, m ap tounen. M ap di w ke se byen konte, mal kalkile, paske Ayiti, avèk sistèm sa ki gen la, Ayiti p ap resevwa w. E m pral ba ou yon egzanp. E si m manti, ou kapab di mwen manti. Mwen gen yon zanmi, mwen, m pa gen lontan ke m rankontre avè l. E misye, li ap ban mwen yon temwanyaj de sa ki rive l. Misye ap viv nan Chili, tande byen, misye ap viv nan Chili, misye genyen 7 an depi l ap viv Chili. Misye fè plizyè vwayaj Ayiti. Misye rankontre avèk yon konpayi ki fè siman. Tande m byen sa m ap di w la, pou m montre ke nou menm Ayisyen, nou dwe chanje de estrateji fason n ap manifeste, fason n ap di, fason n ap fè. Nou dwe chanje de estrateji. Misye rankontre avèk konpayi an k ap fè siman. Ou fè konbyen tan ap viv Chili, ou konnen byen pase m ke sitwayen Chili kòm pa sèvi avèk siman. E poutan yo fè siman. Tandi ke Ayiti li menm pa fè siman, e Ayiti sèvi avèk siman. Alò siman yo konstwi kay la. Paske poukisa? Paske si Chili se yon peyi sismik li ye, toutan genyen tranbleman de tè, depi moun nan pran 2 moso plywood la, 2 bwa oubyen 2 bout fè la, li gentan fè kay li, apre sa li byen bagay li, ou wè kay la byen bèl. Moun ki sèvi avèk siman, se moun k ap fè gwo edifis yo. Ou konprann? Gwo gwo edifis yo, 20 konbyen etaj, se yo menm ki plis sèvi avèk siman. Kote ke misye rankontre avèk mèt konpayi an, jeran konpayi an, li di l, kèt, siman vann anpil nan peyi m wi, m ka achte nan men w pou m al vann Ayiti. Otomatikman, misye rale Ayisyen an, li rantre nan biwo l ansanm avè l. Epi, li di, Es verdad, hermano? Misye di, Si, es verdad. Kounye a, pandan misye di sa, yo tonbe pale, misye di, M ap fè w jwenn sak siman, l ap koute mwens ke 1 dola 50. Ou tande? L ap koute mwens ke 1 dola 50. Kounye a, misye di, konbyen tòn konsa ou kapab pran? Misye di, mwen m ka pran yon 25, yon 30 tòn. Misye di, non, pa gen pwoblèm non. M ap kòmanse avè w ak 50 tòn. 50 tòn siman. Apre sa, misye di, bon, ok, n ap fè yon bagay ki pi senp. M ap desann Ayiti avè w, mwen menm m ap konstwi anga a la ba ou pou stoke siman. Ou tande? Epi, misye al Ayiti, Ayisyen an, l al Ayiti, l al gade pou l wè kòman l ka enplemante biznis sa. Lè misye rive Ayiti, l al fè yon etid tèren, l al fè yon etid tèren. L al etidye tèren an. Ya, lè misye rive, misye kòmanse ap fè kontak, fè kontak, fè kontak, fè kontak. Alò, lè m di w, e pa bagay yo, e bagay yo, e nèg mwen m rankontre k ap di m sa. E pa nèg ki vin di m men sa ki rive yon moun non. Moun ki eksplike m men sa ki rive l pèsonèlman. Epi, lè misye rive Ayiti, yo di gason m, alò sa fè 2 moun Yo, de zanmi m, yo di pawòl sa m pral di w la. Yo di, gason m, bagay sa yo, ou p ap ka fè l isi non, gason m. Li di, ou pa gen pwoblèm pou vann siman non. Men w ap achte l nan men moun ki enpòte siman an. Men ou p ap janm ka gen posibilite, ou p ap janm ka gen posibilite pou enpòte siman pou se ou menm ki vin ak siman pa w. Misye gen yon biznis nan Chili, antrepriz la di l konsa, ou pa gen pwoblèm non, m ap tou enprime sak yo avèk non biznis ou an. Ou tande m? E m te gen yon patnè m ki te desann Ayiti, k al mete yon biznis. Yo di misye, biznis sa w vin mete a la, pa gen 3 moun non k genyen l. Pa gen 3 moun non k genyen l. Sa vle di ke ou p ap ka pase non. Se pou montre w ke. Zanman m, kisa m te di w? Ban m yon mòsyon. E se sa k fè m te di w ke wè yon machin, yon machin gen 2 bagay ki pi enpòtan ladan l. Se motè a, se sèvè la. Granmoun nan tout peyi, granmoun, nèg ki ansyen politisyen, ansyen senatè, depite, majistra, prezidan, nèg sa yo se des hommes de carrière, des entrepreneurs, m te ka di travayè, travayè tou, nèg sendika, ansyen chofè, nèg sa yo reprezante motè, e nèg sa yo reprezante sèvè yon peyi. Enben, ou konn kisa k reprezante motè yon peyi, zanmi? Se lajenès li. Sèlman Chili, nou te gen yon anviwon 124 mil Ayisyen, non, 140 mil Ayisyen ki t al Chili. Dapre estatistik m gen, li 185 mil. Ok. Men m te konnen. Ou gen kalkilatris bò kote w la? Yeah. Si w pran 140 mil, ou miltipliye l pa 1000 dola ameriken, minimòm, paske lè yon Ayisyen ap vwayaje, minimòm, lè m di 1000 dola ameriken an, sa gentan nan, li pa menm sifi pou avyon non. Ou pou kòb pòch. Li gentan depanse. Non, m pa pale w pou kòb pòch. M di w minimòm 1000 dola ameriken avyon an. Ya, ya. Sa m pran l pou pi piti. Ou ta fè l, sa fè konbyen? Konbyen milya? E, an m wè la, 3, sa fè 140 milyon. 140 milyon. Yeah. Nou gen 140 milyon dola ameriken. Konbyen izin li ka mete Ayiti? Izin k ap, m ta di l mete 3 izin, 3 izin diferan. Yon izin k ap transfòme diri, yon izin k ap transfòme, m pa konnen, mango, Lòt, m pap di izin non, lòt lan achte, ou te gen dwa di pase lanmè nou plen pwason, achte bato pou fè dè pèch, pèch o nivo ki gen estanda entènasyonal. Sa vle di, se kòmsi m te ka di w nou pran 140 milyon, 140 milyon dola ameriken, minimòm nou pran, nèg vann tè, nèg vann bagay, kòb sa a, m pa konn kote Ayisyen jwenn li, nou pran l, nou fè konpayi Lawokado. Non, m p ap dakò avè w la. Tande, tande. Non, fin tande m, fin tande m. Fin tande m, fin tande m, fin tande m. Non, se pou m montre w ke, se pou m montre w ke egareman nou, nan nivo enbesilite nou. Sa vle di kisa? Lè w di, on grenn nèg, on grenn nèg parèt, li pral fè biznis, li p ap kanpe. Men m garanti w, patnè sa a, l ap pran 50, l ap pran 49 lòt Ayisyen ki gen mwayen tou. 49, fè 50 Ayisyen. Tankou nèg yo konn di a, met grenn nan dèyè nou, n al Ayi, nèg yo al Ayiti, y al met enplante, y ap enplante l. Ou mèt believe nan sa m di w lan. On grenn moun al eseye fè on bagay, li p ap pase. Men lè w pran 50 moun, 100 moun, 2000 Ayisyen, 5000 Ayisyen ki gen mwayen nan men yo, ki vle enplante, m ta, se, yo di, ti nèg nwè pa gen makèt. Nou pa vle gen makèt. Nou pa vle gen makèt. Sa nou gen nou pa ka fè makèt lan. Si on grenn nèg al fè on makèt, y ap manje w. Nèg yo ap boule w. Plizyè nèg met ansanm, on 50 nèg met ansanm, men si Nou yon bagay k ap devlope Ayiti la, se nèg milat ki pou gen makèt sèlman, an nou 50 met ansanm. Paske yo pa ka boule nou tou 50 lan ansanm. Gasner. Ann met 50 met ansanm pou nou. Paske nòmalman, se yon mit yo met nan tèt nou, fòk nou eklate mit lan baz. Gasner. Èske w konprann sa m di w lan? Tande m, tande m byen Gasner. Ou genlè, ou pa, reyalite ayisyèn nan, ou genlè manke sezi l. M pral ba ou, tande, se pa lajan ki fè Ayisyen pa kapab, pa ka envesti Ayiti. Se pa kolòn ki fè Ayisyen, alò, se pa regwoupman ki fè Ayisyen pa ka envesti Ayiti. Men kounye a la, se ki, ou konnen konbyen yon jounalis, tande byen, gen yon jounalis k ap travay nan biwo premye minis lan. Jounalis sa mande yon zanmi m ki te al mete yon biznis Ayiti, biznis nèg a soulye. Jounalis lan sèlman k ap travay nan biwo premye minis lan, misye di jounalis la konsa, alò li di zanmi m nan konsa, pou l bay premye minis lan papye l pou l siyen, pou l pèmèt, pou l rantre nan koulwa premye minis lan sèlman pou l siyen. Zanmi m nan dwe bay, dwe ba li pèsonèlman, se pa premye minis lan non, dwe ba li kòb te pa l, kòb pòch pa l, oubyen ankò kòm ta di la, kòm ta di la, te pa l, vwala. Yo dwe ba li, li dwe ba li 7000 dola ameriken. Se kòm si m ta di w, w ap travay nan biwo m, yon moun vini li pote yon pwojè pou peyi an, ou di l konsa pou fè l wè avè m, li dwe ba ou 7000 dola ameriken. Èske w konprann? Sa vle di ke pwoblèm Ayiti, pwoblèm Ayiti, se pa pwoblèm lajan. Talè a w t ap di konsa ke, ou wè m te fè kalkil la, m te pran san m te fè kalkil la pou ou. Se sa k fè m di w, nou dwe chanje fason n ap manifeste. Kesyon kraze, brize, sa p ap itil anyen paske nèg yo abitye a sa deja. Tande byen, paske m sonje, lè m te Ayiti, se te yon teknisyen an enfòmatik m te ye, mwen t al ranje òdinatè ka yon lidè politik. M te konn ranje òdinatè ka yon lidè politik. Kote ke misye rete anlè, anlè, anlè nèt, anlè nan tèt peyi vil anlè, sou balkon l, ou konnen. Lè w al travay pou jan de nèg sa yo, nèg yo mèt ap pale, ou fè kòmsi ou pa tande, ou pa konprann. Men w ap pran nòt, ou konprann sa m di w lan? Menm jan avèk zanmi m nan ki te al nan primati lan dènyèman, nèg yo ap revoke moun avèk Twitter, zanmi m nan fè kòmsi l pa konprann. Ou konprann? Yo fèk nome yon moun, epi pandan misye ap, yo rele l, yo nome l wi, pandan misye ap prepare l pou l al fè diskou, epi, e konsa tou, yo tou voye yon tweet, yo di misye, a m revoke w wi, e ou pa minis ankò. Kounye a, pandan ke m anlè a, e poutan gen manifestasyon anba. Mwen menm la, m ap devise, tande, tande, m poko fini, tande, tande, tande. M poko fini. Kounye a, pandan m ap devise òdinatè, men m ap tande e kreyòl nèg yo ap pale. Menm lòske yo te pale fransè, gras a Dye m t ap konprann. Epi, nèg yo di, oh, w ap gade anba la? Misye di, wi, m ap gade anba, m ap gade ti pèp la anba. E konsa yo pran nou lè n ap manifeste anba. Ou konprann sa m di w la? M ap gade, m wè yo anba, m wè ti pèp la anba. Sa vle di ke Gasner, kounye a, si sektè prive Ayiti ap manifeste konsa, yo bloke ti pèp la, yo pa ka pran ti biwo transfè yo, mwen menm, mwen vote sa pou dyaspora ayisyèn nan ta montre kòman yo fè manifestasyon. Menm lòske, tande byen, menm lòske fanmi nou ap soufri, men si n ta fè 2 mwa, nou ta di nou p ap voye yon goud Ayiti, ou t ap wè kote bidjè nasyonal la ap pase. Ou t ap wè pwogram, pase nèg yo fè pwogram sou tèt mwen, sou tèt ou menm. Pase lòske, lè nèg yo fè pwogram, yo di bon, mwa sa, nou ka rantre yon 100 mil dola, nou ka rantre yon 350 mil dola. Se sou 10 dola w ap voye bay manman w, bay fanmi w, bay frè w, bay sè w la yo fè l. Men kounye a, si pandan yon mwa, e menm bagay sa wi k ap pase Sendomeng lan. Kèlkeswa sa Sendomeng fè nou, nou pa bay anyen. Men si mwen menm m ta prezidan, m t ap fèmen fwontyè sa pou pi piti pou yon 6 mwa wi. Moun ki te konn al, moun ki te ke konn viv de fwontyè a, m pa gen pwoblèm avè w. Bon, menm si w mouri, m pa gen pwoblèm avè w. Men m konnen ke m bay yon leson, m bay yon leson une fois pour toutes. Sendomeng p ap janm, l ap konnen kòd lonbrik li nan men nou, li p ap janm fè sa l te konn abitye fè ankò. Non, gon lòt bagay pou konnen, pa egzanp, zafè Sendomeng nan, fò pa fin wè l konsa. Ban m ba w poukisa. E gon ekspresyon ayisyen ki di w, lè nèg lan di m granmoun, nèg lan di w gen kle w. Hein? Èske w gen kle kay ou? Ou pa konn wè gen de seri de jèn gason, jèn fanm, Ayiti. Jèn fanm nan gen 30 an l kay manman l a papa l. Nèg la gen 35 an, li kay manman l a papa l e li pa gen pwoblèm, li fyè. Ou pa granmoun blòdè. Ou pa granmoun. Ou se yon moun ki ret a moun. Ou poko granmoun. Ou poko otonòm. Mentnan, kisa m vle di pa la? Desizyon sa w di a la, ou ka toujou pran l. Men premye bagay pou w ta fè, zanmi fò w ta, ou menm nan manda w lan, fò w ta pran 1 an, minimòm 1 an a 2 zan, gade, w ap raboure latè. Nan 27, 27 700 kilomèt kare Ayiti genyen an, fò w ta raboure tout. Fò w ta raboure l pou fè tè a bay manje. Pase blòdè ban m di w pawòl. Se yon politik li ye. Se kraze yo kraze diri latibonit nou an. Dayè, m pa konn si w te swiv yon entèvyou ansyen prezidan ameriken te fè. Li di ke li menm, pou bokou, paske li te, li te, li te, kòman yo di bagay sa, sibvansyone diri ameriken an, alepòk pou ka antre an Ayiti, pou ka kraze diri nasyonal la. Paske nòmalman, si w di ou pral fèmen fwontyè, ou pral fèmen fwontyè, se byen. Men, kisa ou menm ou gentan fè? Paske nòmal, Ayisyen ou wè ki pral Sendomeng, tande, Ayisyen ki pral koupe kann Sendomeng, k ap travèse fwontyè, k ap riske vi l lan. Li jis fè l. Premyèman, nou egare vre. Men, se paske lakay pa bon tou. Si lakay te bon, menm jan m ap fè yon analiz a talè a, salè minimòm Chili an, Brezil la, 1100 reyal, 1100 reyal la, ou konn konbyen kòb li ye? Li ka nan 200, 200, m pa menm kwè l 250 dola ameriken. Salè minimòm Ayiti an pa kwè se nan 250 dola tou. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di, n ap kite Ayiti bon, pandansetan lòt kote yo nou panse yo bon, se pa bon yo bon vre. Èske w konprann sa m di w la? Men nou te ka rete lakay nou, nou te ka rete lakay nou, nou mete lòd lakay nou. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, m ka toujou dakò avè w, ou te ka toujou di, a, mwen pral fèmen fwontyè, li ta bon. Men, fòk gen, paske nòmalman, kisa m vle w konprann? M vle w konprann, antanke yon jèn k ap fè politik, E anvan, paske lè w ap fè politik ou vin jwenn yon sistèm. Sa vle di, sistèm nan lè w ap atake l, lè w ap atake sistèm nan, fò w etidye sistèm nan. Pa fè l avèk fòs. Pa itilize fòs pou w kraze yon sistèm. Itilize estrateji pou w kraze sistèm nan. Èske w konprann sa m di w lan? Se youn nan rezon. Aktyèlman la, prezidan aktyèl lan la, monchè, misye gentan fè anpil ti pwen la. Misye fè anpil ti pwen pozitif. Premye bagay misye fè, misye denonse. Denonsyasyon. Ki se yon bagay ki vrèman, kòmsi, kounye a tout moun konnen, tout moun konnen, tout moun konnen sa k ap pase nan, jan moun yo konn di an, sa k ap pase nan lòj. Sa se yon pwen li ye, blòdè. Ou mèt pale. Ya, e Bon, denonsyasyon san aksyon, antanke yon lidè, antanke yon moun ki o premye ran de lavi politik nan yon peyi, m kwè ke denonsyasyon, li, denonsyasyon an se travay jounalis, denonsyasyon an se travay sitwayen an. Men kounye a la, moun ki anchaje pou mete lòd lan, e pa, ou pa ka kontante w ap denonse. Ou konprann? Okontrè, misye te konn nèt fè yon aksyon. Bon bagay pou konnen, bon bagay pou konnen, se sa m te di w talè an. Pèp ayisyen vin tounen yon pèp zonbi. Lè w jwenn, lè w jwenn sektè jounalis lan, se yon sektè ke yo pran yo met an, yo met anba bra, tankou yon timoun. Yo met anba bra. Politisyen yo menm jan. Malere an menm nan, pou yo ka fè l mache pi byen, yo fè l grangou. Yo fè l tounen yon ti chen. Ou wè yon ti chen grangou, ou gen yon zo konsa, li konsa, e sa vin fè, e sa vin fè pèp ayisyen an rive. Yo vin rive nan yon moman, yo atake vant ou. Èske w sa m di w lan? Sa vle di, yon pèp, yon pèp ki pa ka manje, se pi gwo, se pi gwo rezistans. Ayisyen, gade, Ayisyen bay mond lan egzanp la wi, se pi gwo rezistans n ap fè blòdè. Rezistans grangou wi. Sa vle di, sa, kisa m vle di w pa la? Sa vle di, Tout sa k ap fèt lan la, se yon konbinezon. Wè sa m di w lan? Se yon konbinezon, se yon plan ki te byen moute. Se yon plan ki byen travaye. Sa vle di mwen menm, m pa pale avèk emosyon. Men sa m te di w talè a, se ke gen de bagay, gen de bagay menm prezidan yon peyi l ap difisil. Bon, ann pran egzanp, n ap pran yon ti kote entènasyonal. Gen 2 peyi nan Mwayen Oryan, se, m t ap tande, se Arabi Sawoudit avèk yon lòt peyi ki sou kote Arabi Sawoudit, Les Arabes Unis, yon bagay konsa. Yo tou lè 2 gen ideyoloji diferan, men Ameriken pou tou lè 2. Yo vin antre nan konfli. Ameriken mande, pandansetan Ameriken gen baz li nan, baz amerikèn li nan Arab Ini. Men prezidan aktyèl lan, li pat konn sa. Li mande pou Ameriken bonbade Arab Ini. Se jeneral la k rele li, di non prezidan, bon baz ameriken nou se nan, e nan peyi a, e misye sote, misye di m pat konnen non. Sa vle di e pa tout bagay, e pa tout bagay ou konnen nèg. Sa vle di lè w jwenn yon prezidan denonse yon bagay, sè ke bagay sa te top sekrè. Paske gen de bagay frè m, gen de rich, gen de bagay ki k ap angrese yon moun. Se top sekrè li ye. Sa vle di, gen de bagay kouran, bagay, ou pa tande sa misye di w, prè de 100 tan, ay, prezidan ayisyen pa janm konn konbyen kòb gaz vann. Sa vle di, gen de, m te ka di w, li, pou li menm, li, travay l ap fè la a, li pa gen anyen la, gade non, ou wè si gon bon prezidan k moute la, on bon prezidan k moute, ki atake sistèm nan, ki atake sistèm nan, prezidan, bon prezidan kòmsi y ap bay manje, y ap envesti nan misye, se sa k fè mwen m te di w, si nou menm jenès lan, nou pa kontribye, nou fè politik pa nou, nou kontribye, pa egzanp la, se 10 nèg, 10 000 jèn ki met ansanm, yo kreye yon pati politik. Epi nou di mesye, nan 10 000 lan, nou tout ap travay, nou p ap antre nan politik nèg, nou pa benyen kòb lan men boujwa, bagay sa yo, nou chak ap mete, nou chak ap mete 10 dola ayisyen nan kès. Pou lè nou chwazi youn nan nou, pou nou ka envesti nan li. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di, nou menm jèn nan, se nou ki pou bay leton. Jodi a la, se nou pou bay leton. Si nou pral pran nèg sa yo kòm dè egzanp, kòm dè lidè, pou mennen nou, n ap tonbe nan menm twou. Tande byen, tande byen. Nòmalman, e, kòm nou ap atake, jan n ap atake sistèm nan, se yon fason ke pou nou di fason ke pèp ayisyen ap manifeste an, li ta sipoze chanje de estrateji. Se sa ki mennen nou la nan tout dyalòg sa yo. Men talè w te touche yon pwen, ou di genyen 140 milyon dola ki, kòm ta di, nou fè kado, nou fè kado liy ayeryèn yo, liy avyon yo. Mwen menm, kòm mwen, m toujou gen egzanp. Mwen menm, lè m t ap pati, m sonje ke m te gen 2000 dola ameriken. Ok? 2000 dola, plis ke 2000 dola ameriken. Tande m, tande m, tande m, tande, non, tande, tande, tande m byen, tande m, tande m. Men sa m te di w, tou minimòm, paske fò Ayisyen pa la plis kòb. Wi, wi, non, non, se la minimòm, minimòm. Ou te di ke kòb sa, konbyen izin ke l te ka fè? Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm, mwen te genyen 2000 dola ameriken. M gen yon zanmi Ayiti ke mwen respekte anpil. Misye se yon jèn, byen ke m pi gran pase l. Epi, misye gen biznis li anba lavil la. Lè m fè misye pa, m di, monchè, ou konnen, m ap lage wi, m ap kite peyi a. Misye di, kote w prale? M di, monchè, m pral Brezil. Misye di, a, ou gen fanmi, ou gen pitit, ou gen 2 jèn fi pou leve, bagay, eksetera. Mwen menm m pa ta konseye w. Misye di m konsa, ok, nan kòb sa ke m genyen an, mwen mèt ba li 10 000 dola. Lè sa a, lajan ameriken te chanje a 8. Sa vle di ke lè m te gen 1000 dola, m te gen 8000 dola. 8000 dola. Misye di m mèt ba li 10 000 dola. Misye konn al Sendomeng al achte, al Miami al achte. Misye di l ap achte machandiz ban mwen. Epi l ap ban mwen yon presto. Lè l ap ban mwen yon presto a, l ap ban mwen yon plas anba lavil la, zòn bò lameri yo, bagay sa yo, l ap ban mwen yon plas. L ap mete m nan yon kwen, l ap ban mwen yon plas pou m vann. Misye di m konsa, Si apre 1 an, mwen pa fè 10 000 dola benefis, l ap remèt mwen 10 000 dola. Ou wè sa misye di m? Men mwen menm, tande m byen, mwen menm ki wè trajektwa peyi a prale, e mwen menm ki te fè reto Ayiti, gen yon pwofesè literati ayisyèn ki te di m konsa, gen yon powèt ayisyen ki te di ke, Faites-vous étrangers et vous serez rois en Haïti. E lè m ap gade epòk powèt la te di pawòl sa, Faites-vous étrangers et vous serez rois en Haïti. E lè m ap gade nan epòk sa m te ye an, enben m wè ke pa gen anyen k chanje. Sa vle di ke si powèt lan te la toujou, e pa sèlman wa sèlman l t ap di. M di misye, monchè, m di misye, monchè, W ap lage. M ap lage. Dezole, m ap lage. Wè pa wè, m ap lage. M ap lage. E m lage. Monchè, mwen te depanse, m di, m mèt di 2000 dola. Men ou konnen ke misye te ban m 1 an pou m te fè 10 000 dola. 10 000 dola avèk strès, 10 000 dola nan kouri, m pa konnen, 10 000 dola pandan yon moun ap achte, pa egzanp, pou yon 100 dola nan men m la, m ap veye si pa gen yon zenglendo, yon vòlè, yon bandi, lè m pral lakay mwen, e pou m wè, lè Gresye m te rete, lè m pral lakay mwen, pou m ap pase, m konn ap kite lavil la a 4 è, m ap rive lakay mwen a 10 è di swa, ebyen, aprè m mèt di aprè 1 an edmi, non, 19 mwa. Aprè 19 mwa, mwen rantre 3 moun. Madanm mwen ak 2 pitit fi m. E si se pa t Ayiti ke m te ye, lòt 2 pitit ke m gen Ayiti yo, m t ap gentan rantre yo. Toutotan prezans mwen nan peyi blan, 2000 dola m te depanse a li la. Tande byen, toutotan prezans mwen la, m pa bat kò m, m pa al nan fanm moun, m pa al nan bagay moun, m pa nan, kòmsi m pa nan sesi moun, m pa nan sela moun, manman lajan m nan la. E, gras a Dye, m kapab di w mwen gen 2 jèn fi la a avèk mwen la a nan peyi Chili, yo al lekòl, m pa konn konbyen lekòl yo peye. Konprann? Avan yè la, avan, dènyèman la, lekòl yo rele yo, lekòl yo ap fè yo enkyetid. L ap mande èske yo gen entènèt pou yo swiv kou. Yo rele yo, yo ba yo sim ak tout entènèt. Sa vle di tout sa fè pati de 2000 dola. E plis yon moun ki pati. An men pa egzanp, ou menm ki pati. Sa vle di, non, tande, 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 tande. Se yon fason pou m di ou, talè m ap ba ou, talè m ap ba ou Gaslè, m ap ba ou talè. Ou mèt ale. Petèt m ka plis nasyonalis pase w. Se pa, yon moun ki nasyonalis, se pa yon moun ki kite peyi an. Moun nan kite peyi, moun ki rete Ayiti ki nasyonalis non, e pa sa non. Yon nasyonalis, yon nasyonalis, se yon moun, zanmi m, m se yon nèg ki tèlman nasyonalis, mwen menm fè l, dèfwa Ayisyen pa wè l nan travay mwen. Si gon blan k vini, gon Ayisyen k vini, m p ap kite ni Ayisyen an wè, ni blan an wè non. Se sa k meyè a m ap bay Ayisyen an. M gen dwa bay Ayisyen an dezyèm wi. M pa m bay blan an, e mwen k ap bay. M ba blan an, blan an di, a, e pa misye sèvi m anvan. Misye sèvi w anvan se vre, men w pa konn kiyès ki sèvi w lan. M ba blan an, m voye l ale, epi m ba Ayisyen meyè. Ayisyen an gen dwa pa menm konn si meyè. Ayisyen an gen dwa di, e pa misye blan sèvi m anvan. Paske wè, ban m di w pawòl, wè ke se sa a nou bezwen lakay nou. Nou bezwen san Desalin nan ap koule nan venn nou blòdè. Wè ke limyè sa a, m ta renmen k antre nan chak, nan tèt chak grenn Ayisyen. Lakay, se lakay. Se lakay pou n ta santi n pi byen. Tout lòt peyi, enben, ke Etazini, Kanada, sa l ta di, blòdè? Tande. Yon moun ki an Ewòp, fin tande m, fin tande m, fin tande m, kisa l ta di? Men lakay rete lakay, nèg. Mwen menm, m pa ka fyè. M te mèt gade, m te mèt te vis prezidan Brezil, blòdè, m p ap janm fyè. Wè mwen menm, lè m ap mache, mwen wè yon polisye ap bay sèvis nan peyi blan. Lè m al nan yon biwo, mwen wè nèg la ak kravat li, nèg la ap bay, ap ban m sèvis, m santi m ta kriye blòdè. Ou konn pou sa m ta kriye? m di m ta e mwen ta Ayiti nan biwo konsa pou m ap bay sèvis, pou m ap bay sèvis. Sa a, se san nasyonalis la k ap koule nan venn mwen. Sa vle di, m pa negosye Ayiti. Ayiti pa bon, se vre. Mwen menm, bò kote mwen wè, m ap, mwen nan liy mwen ye an, ki liy li ye? Se ke nou an wout pou yon lavi miyò, men bon, nou ka fè yon lòt bagay. Ok. Nou gen, nou gentan, sa k gentan Brezil, sa k gentan Chili, sa k gentan Kanada, nou gentan kite peyi an. Men, ann fè yon jan pou n wè si yo te ka entegre dyaspora a, pou yo te ka entegre dyaspora a, epi pou nou menm dyaspora a, pou nou mete de pyon pozitif. Pou nou mete de pyon pozitif. Ou pa wè sa kovid 19 lan te fè la a? Jan anpil moun Ozetazini ap rele anmwe. Zanmi m, si prezidan Jovenel se yon prezidan ki entèlijan, prezidan Jovenel ta fè anpil kòb wi. Kòm ou konnen l ta pral fè anpil kòb. Gon flo Ayisyen Ozetazini ki pè, ki gen kòb. Moun yo di si gon avyon k disponib la, Ayiti tèt dwat, e pa lajan sa ye, e pa opòtinite l ye. Sa vle di se sa m ap di w lan, sa vle di nou, nou poko gen li vre menn. Bon, m pa konnen, kòm mwen menm m pa yon nèg ki ansyen, men m santi ke Ayiti, nou poko, Jean Jacques Dessalines, anprè an, e Christophe, Pétion, nèg sa yo te fè de gwo bagay. Malgre yo te gen, yo te gen feblès pa yo. Yo fè de gwo bagay. Gen lòt prezidan ki fè gwo bagay, paske mwen m pa tèlman konn istwa a byen tankou nèg ki etidye istwa a byen, men m santi nou te manke lidè ki eklere. Enben se sa menm, tande byen, se sa menm, tande. Gade non, nou gen 216 an oubyen 217 an, gade Ayiti ou pa wè sou dwèt ou building ki gen nan peyi. Pou wè enfrastrikti, enfrastrikti kòmsi te de gran enfrastrikti kòmsi ki enpozan an Ayiti. Ou wè sa m di w lan? Ou konn jwenn kèk ti bagay wi, men pou tout tan sa a, sa vle di nou pa janm travay sèvo nou vre menn. Non, Imajine w nan moman sa la, Ayiti menm sandal nou pa ka fè menn. Met nan pye nou. Tande byen. Men kounye a la a, tande byen. Nou te gen dwa di bon, e nou, nou te gen dwa di bon, oke, e tout antreprenè k ap antre sandal yo, ou konn sa n ap fè la? Nou p ap antre sandal non. N ap mete yon izin sandal. Minimòm nan mete yon izin sandal an Ayiti. Envesti, mete yon izin sandal an Ayiti, nou fè sandal nou an Ayiti. Nou met nan pye. Nou gen anviwon 14 milyon Ayisyen, nou fè sandal met nan pye Ayisyen. Nou ann kòmanse a sa a mesye. Ou wè sa non sa vle di? Nou gon, nou gon, nou gon sosyete. Ki klas boujwazi, klas medya, klas mwayèn nan, klas pòv lan, nou youn p ap reflechi brother. Sa vle di, Nou menm, nou menm, nou menm ki jèn yo la ki gen ti limyè kòmsi n ap kole tèt nou ansanm la pou nou wè si n ka fè yon bagay pozitif. Nan chemen nou ye la, se se pale nou ka pale pou n voye fè mesaj lan rive nan kèk zòrèy men menm ke dèfwa l ap antre la sòti la, just an nou fè l. Ou wè sa m di w lan? Men mwen menm, brother, Peyi m manke m menm. Tande byen, se pa. Menm jan m wè Brezil ap fonksyone, Brezilyen an ka al nan plas, jèn ti ti Brezilyen ap travay, l achte yon ti machin a kredi, sa k fè Ayiti nou pa ka fè l? Se yon, se yon, kòman m te ka di sa, se yon, se yon bagèt majik? Non men nèg yo met tèt yo ansanm, poukisa nou menm nou pa ka met tèt nou ansanm? Non, tande, pa, ou pa ka pale de, sa fè m di w konsa ke fò nou chanje fason nou ap manifeste bro. Ki wap kounye a, ou voye kò w, ou voye kò w nan gwo bagay nèt. Ou voye kò w nan gwo bagay nèt, tande. Si w ap pale de kredi. Li rive, li menm rive, li menm rive nan tanperaman nou. Vwala. Se tanperaman, ban m di w bro. On nèg k ap manifeste, on jèn ti gason k ap manifeste. Nèg lan, bon, nèg sa yo plen zam. Nèg sa yo gen kòb nan men yo tou aktyèl. Nèg yo gen kòb wi. Nèg yo manyen kòb wi. Nèg k ap manifeste yo. Nèg yo gen. Oh, ah monchè pa fè sa monchè. Non, sa pa rele manifestasyon. Sa pa rele manifestasyon. Non, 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 m ap pale w de menm, menm nèg ki konn ap manifeste yo. Non, sa, sa, sa se yon aktivite li ye, sa pa manifestasyon, se yon aktivite. Sa vle di le jou l pa manifeste, le jou l pa manifeste ankò, li p ap gen kòb. Ou wè sa m di w la? Ah, ok, revandikasyon an. Ok. Non, m te, kòmsi m te, mwen menm m anglobe, m anglobe sijè a. Se, men kisa m te vle di pa la? Sa vle di nèg yo, yo manyen kòb. Nèg yo manyen kòb, men nèg yo pa gen lespri. Nèg yo pa gen lespri. Nèg yo manyen kòb, nèg yo gen gwo zam, nèg yo gen yon bann bagay, ou wè sa m di w lan? Men, nèg sa yo tou, m te ka di w yo mete yon hèn lakay nèg yo. Yo mete yon hèn lakay nèg yo, kòman m te ka di sa, ou menm si w se yon jèn, w ap etidye medsin la, nèg la di, a, misye nan zòn nan la, misye ap vin pran pòz bagay li la, misye ap vin pran pòz etidye l la, bagay, ap vin pran, wi, l ap vin pran pòz etidye l la, bagay, bagay, m fè tèt misye la. Ou gon machin, nèg la la fè, a, mwen fòk m kraze. Nèg la yon ti machann sirèt ap pase, non men, sa vle di, sa se, kòman m te ka di sa? Se, nou rive nan yon eta dam, se eta dam nou ki pa bon konsa, eta dam nou pouri. Wè sa vle di, sa vle di, se yon travay m te ka di w, se yon travay m te ka di w fò n ta reprann, fò n ta refè l a zewo, nou ta rekòmanse a zewo. E pou pèp jenerasyon sa a, fòk li ta jwenn yon nèg ki di anpil, fòk li ta jwenn yon bra de fer de Kagame, yon bra de fer de Kagame. Wè sa m di w lan? Ebyen, ban m di w. Nòmalman, si ke, pase lè w ap pale, kòm talè w ap pale de kredi, bon, Ayiti, aktyèlman la, nan Chili, se, kòm m ta di la, se travay ki ba yon moun kredi, travay. M pa bezwen konnen, depi w pote non travayè, ou gen kredi. Ban m nou, ou te la, se la m ap pran egzanp. Pan di pa egzanp, machin 2020 oubyen machin 2021 k ap vini an, Machin 2021 an, li gentan disponib deja. Ebyen, mwen menm, mwen ka woule l wi. Sa pral depan, èske kondisyon yo mete yo, èske mwen akonpli yo. Si yo di, fòk mwen te fè 1 an ap travay san m pa t revoke, fò, si yo di, ok, pou woule machin sa a, fò w genyen, pa egzanp, m pa konnen, fò w gen, m pa konnen, 2 milyon pye, 3 milyon pye, fò w genyen l, ou di mwens, fòk ou ap touche tan kòb. Fòk ou rezide nan peyi a. Wi, fò w rezide nan peyi a, fòk ou ap touche tan kòb. Enben, otomatikman, kondisyon sa yo, m ranpli fòmalite sa yo. Yo ban m machin nan. Yo pa, menm si moun nan se lan lameri k ap ranmase fatra l t ap travay. Menm si moun nan se yon plas, menm lòske moun nan se yon plas piblik li t ap awoze, sa pou konpayi an sa pa mele l. Èske w konprann sa m di w lan? Sa se peyi. Se sistèm nan k konsa. Ou konprann? Ou pa bezwen konnen sa se machin non, se entèl ki dwe fè sa, se entèl ki dwe fè sa. Non. M sonje Ayiti. M tande byen, m son tande, m sonje Ayiti, yon moso. Sistèm nan, ok. Sistèm nan, si, e si sistèm nan, si, an pran egzanp, si n ap pale de sistèm. Kiyès ki mete sistèm? An pran egzanp, Sendomeng. Sendomeng te pi mal ke Ayiti wi. Bon, ou wè lè Sendomeng pral fè sa yo rele malikon, malekong, malekong yo an, ki Santiago, pase m ta, m fè 1 an 6 mwa Santiago. M te rete tou prè, tou prè palè a m te rete. Bon mwen, kote m te rete an, m te ka di 5 minit de lakay mwen a palè a. Tou prè palè a. Yon moun ki konn Sendomeng, m te rete 27 de Febrero. Bò Caribe Tour. Si yon moun konn al Sendomeng, ou pran Caribe Tour, m te rete nan do Caribe Tour la. Sa vle di m te rete tou prè palè a. Enben se Ayiti wi. Gon bann bagay Sendomeng fè patnè. Se sou Ayiti yo te konn gade wi. Wi, men Ayiti gen moun. Sendomeng te pran Ayiti kòm yon egzanp alepòk. Non, enben ban m di w. E Ayiti te yon egzanp. Sa k pase Ayiti a, tande byen. E kounye a la, sa k vin pase? Sa k vin pase? Kisa Sendomeng fè? Sendomeng wè bagay la p ap bon pou yo. Yo wè y ap vin pi pòv. Koupe tèt prezidan, boule kay, se manifestasyon maten midi e swa, voye nèg ale, ranplase nèg, yo, yo fon akò antre yo. Tout politisyen. Tout politisyen. Se sa k fè, e, kòman nèg sa rele, Balagèl. Se sa k fè nèg yo Balagèl kòm yon ewo. Wè sa m di w lan, nèg yo met tèt yo ansanm, yo di mesye, boujwazi, boujwa, klas mwayèn, klas pòv, yo fon enklizyon. Yo fon enklizyon sosyal. Wè zanmi m, wè sa yo rele eksklizyon, se yon bagay ki bay moun lahèn. Ou pa wè, bon, e kòmsi m te ka di w nèg yo k fè makèt, makèt lan se pou klas moun. Nèg yo fè sa, se pou klas moun. Sa vle di, lòt yo se fatra, yo menm yo se moun. Toutotan sosyete ayisyèn nan, se konsa l ap fonksyone, laklas boujwazi, se konsa l panse l. Ou wè pi gwo revolisyon k pou fèt Ayiti an, se yon revolisyon, se yon revolisyon ki ta sipoze chavire klas boujwa wi. Chavire klas boujwa a. Kòman sa? Kòman, kòman w pral, tande, kòman w pral chavire klas boujwa, tande m byen, kòman w pral chavire klas boujwa Tandi ke, tande, tandi ke mantalite a pa chanje. Si, tande wi, si klas boujwazi an pa t pran plezi l, pa t pran plezi l nan koripsyon, peyi a pa t ap rive nan eta sa. Paske klas boujwazi an, se li ki alimante koripsyon an, bro. Ok, ban m esplike w yon bagay. Ti nèg nwè, ti nèg nwè tèt grenn nan, tande wi, ti nèg nwè tèt grenn nan pa gen franchiz dwanyè pou l achte zam, pou l antre an Ayiti. Bon, kote tout zam sa yo, ok, kiyès k antre yo? Tande m byen, m ap Kiyès k antre yo? E malere k antre yo? M ap reponn ou sou sa, m ap reponn ou. Tande m byen. Nan yon peyi, ou pa kapab chavire klas boujwa. Se klas boujwa ki tande, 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 tande byen. Lè m pale de chavire, tande, lè m pale de chavire se sistèm. Ya, tande. Sistèm klas boujwazi an. Ya. Lè m di sistèm nan fòk li, fòk pèp ayisyen, paske pa bliye, nou anviwon Ayiti, pa bliye Ayiti anviwon 90 a 95 pousan nwa. Nou plis, e nou pwen poze nou, brother. Non, enben. Paske ban m di w bòl, on ti gwoup nèg, on ti gwoup nèg, Si w tankou yon ti mouton y ap mennen labatwa pou yo touye w, ou pa revòlte. Enben, y ap toujou, y ap toujou, y ap toujou trete w konsa. Men pa bliye, nou 95, 95 pousan moun, 90 a 95 pousan, nou enpoze nou. E sesi, nou tèlman enpoze nou, ou pa fè, ou fè listwa revolisyon kibèn. Kiba, lè y ap fè revolisyon Kiba, e ansyen prezidan an, kòman l te rele ankò, Castro di, swa w antre nan sistèm mwen an, swa w ban m peyi a. Kagame fè l menm jan. Le Rwanda, ki se peyi k pi pwòp, aktyèlman la, le Rwanda pi pwòp ke Lafrans. Peyi k pi pwòp ke Lafrans. Peyi pou moun ap viv pezib. Men se yon nèg ki gon ide, gon foul moun ki asepte ide an, yo fon sèl avè l, yo di, monchè, sa pa bon, n ap chanje l. Tande m byen. Lè l chavire, Gasner. sistèm boujwazi an, paske boujwa li menm ki sa l fè, li alimante, kòmsi m te ka di w, de nèg ki san vizyon, de nèg ki pa t espere, li ba yo ti kòb, li di, monchè, ou konn sa k pase, m ap voye w al fè yon misyon, men kòb, al fè tèl pou mwen. Epi ou se esklav mwen, ou ret avè m. Depi m di w yon bagay, obeyi. Gasner. Ou wè sa m di w lan? Gasner, Gasner, m ap di w yon bagay. E m ap di sa avèk tout oditè, tout moun k ap gade nou la, k ap swiv nou la. Ayiti gen yon sèl pwoblèm. E se pwoblèm sa ki pou rezoud pou tout lòt pwoblèm, w ap wè ke yo p ap menm bezwen manyen lòt pwoblèm yo menm, otomatikman y ap gentan rezoud. Ki pwoblèm Ayiti genyen? Nòmalman, ou konnen ke jeneralman yo toujou di tout sosyete genyen 3 klas. Gen klas boujwa, klas mwayèn, klas pwoletarya oubyen klas anba, klas pòv la. Aktyèlman la, aktyèlman la, Ayiti pa genyen youn nan klas sa yo ki apateni a li menm. E m ap eksplike m. Lòske m di Ayiti pa gen youn nan klas sa yo ki apateni a li menm, Ayiti pa gen yon klas boujwaz ki pou Ayisyen. Ayiti pa genyen yon klas mwayèn ki pou Ayisyen. Ayiti pa gen yon klas pòv ki pou Ayisyen. Pouki? Paske, m ap kòmanse nan klas pòv la. Moun ki pi pòv la, aktyèlman la, oubyen depi lontan, Si ou ta ba li 2000 dola ameriken kounye a, oubyen 3000 dola ameriken kounye a, ou tou ba l posibilite pou l pati kite Ayiti, l ap pati. Sa vle di nèg ki nan klas pòv la, li pa ayisyen. Se reziyen l, li reziyen l ki mete l la, ki fè l ap viv la. Konprann sa m di w lan? Ki fè l ap viv la. E ou pral gen egzanp lan, ann di, si w al Ayiti la, ou genyen 100 dola ameriken, epi ou lonje l ba yon moun, epi yon lòt moun, ou ba lòt moun nan anviwon, an di pou kounye a, ou ba lòt moun nan 1500 dola, an di 1500 dola ayisyen, moun ki gen 100 dola ameriken an, y ap gade l pi gwo, paske l gen 100 dola ameriken. Sa vle di ke nou bay etranje a plis valè. Sa vle di pa gen anyen pou Ayiti. Nèg ki nan klas mwayèn nan, kounye a la, se avèk Trump wi, ki bloke kesyon al fè pitit, al fè pitit nan peyi etranje a. Depi moun nan te gen yon viza panm, pitit li p ap ayisyen. Se yon pwoblèm ayisyen n genyen. Kòmsi, lè m ap gade, kòmsi m wè e sèl Desalin ki te ayisyen. Avè m. Bon, m pa konnen. Ou konprann? Sa vle di ke nèg ki nan boujwa, ou ta di k nan boujwa, li pa ayisyen. Li itilize Ayiti tankou yon mache pou l vann. Mentnan, kòb sa kounya, talè, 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 kòb sa kounya. Lè m di avè m nan, ban m bon mosyon, lè m di avè m nan. M sonje pandan m Ayiti an 2013, gon patnè ki rele m, li di m monchè, ou konn sa k pase la? Gon kòb ki debloke la, m ap fè w fè kòb. M ap fè w fè kòb, fè w fè m fè kòb. Misye di Lamòt, gon kòb sal li pral bay la, yo bezwen kazèk, azèk, k ap fè ti pwojè. Misye di al bò lakay ou, kontakte kazèk, azèk ou la, bagay sa yo, fè w bon pwojè la, di nèg lan m ap ba w 50 pousan, w ap bay kazèk lan 50 pousan, epi mwen menm m ap ba w 30 pousan, m ap pran 20 pousan. M di misye bagay sa yo pa enterese m. Paske wè mwen menm, bon, sa se yon gras, bon, m te ka di e pa tout moun ki konsa tou. Sa se yon gras Bondye fè m. Wè chen, se zo k fè l danse. Mwen menm se pa lajan k fè m danse. Sa se yon gras. E pa lajan k fè m danse. Sa vle di, mwen menm pran lajan kòmsi nan eta dam mwen. Mwen wè lajan kòm yon, menm jan yon machin se yon mwayen de transpò, mwen wè lajan se yon zouti ou ka itilize pou achte yon sèvis. Èske w konprann sa m di w lan? Paske mwen m t ap viv Ayiti, si m t ap antre nan koripsyon, nan travay mwen te ye, m te ka antre nan koripsyon, lè fini tou, nan anviwònman m te ye tou, m te ka antre nan yon seri de gwoup nèg k ap fè lajan fasil. Paske, lè yon nèg Ayiti, nèg Lazi, fè sa k byen, se paske nèg la gen bon kè, wi. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di, lè m frape lestomak m di w m se yon bon Ayisyen, se paske mwen menm m konsyan. Non sèlman m konsyan ke m renmen peyi m, mwen menm, kòmsi m te ka di w m gon pouse lakay mwen, kòmsi si pou m bay patisipasyon pa m, pou m jwe pati, pou m jwe patisyon pa m nan pozitivman pou peyi an devlope. Sa m di w lan? Vle di se pa sèlman Desalin. Gen anpil Ayisyen konsekan, gen anpil Ayisyen ki gen san Desalin k ap koule nan venn yo. Petèt ki gen dwa pa pale, petèt ki gen dwa m pa konnen. Wè sa m di w lan? Aprè konbyen tan? Se premye patisipe nan emisyon. Aprè konbyen tan? Anpil tan. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, menm jan ou menm k ap trete de sijè, se paske w se yon nèg ki pozitif. Men, m pa kwè w gen 2 zan depi w kòmanse. Sa vle di, se paske ou renmen peyi w, se paske ou di kèt. M ta renmen peyi m, m ta renmen peyi m. Bon, ok. Nan konstriksyon peyi m, bon, m ap fè sa a. Ou wè sa m di w lan? Mwen menm se travay pa m nan m ap fè la aktyèlman la. Lè m, pa egzanp, lè m vwayaje, m vwayaje, yon ti sè m bezwen yon bagay, yon ti frè m bezwen yon bagay, m sipòte fanmi m. Se yon pati, e patisipasyon pa m nan konstriksyon Ayiti. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, chak moun, nou gen devwa antanke Ayisyen, antanke bon Ayisyen, pou nou jwe patisipasyon pa nou an pozitivman. Paske Ayiti, se pa li k ap chanje tèt li, se nou menm. Sitou nou menm ki se Ayisyen ki gen yon ti limyè nan tèt nou. Se nou k pou chanje peyi an. Diskou sa a, tout kote m pase se avè l m ap toujou bagay. Ayisyen, nou kapab chanje Ayiti. Sèlman, an desten nou an men nou di wi n ap chanje Ayiti, wi nou ka chanje l. Paske Ayiti ka chanje. Etazini pa t nan nivo sa a. Bon m ap gade yon videyo kote an 1940 konbyen yo, epi gon prezidan afriken ki pral Etazini, ou wè prezidan ameriken ap woule tapi wouj, epi delegasyon vin chache l nan èpòt la. Sa vle di Etazini pa t toujou, Etazini pa t toujou ap etwal li t ap file nèg. Sa vle di menm jan chak peyi gen chans yo, nou menm tou nou ka met tèt nou ansanm, paske se sa, se sekrè an sa. Sekrè an se kisa li? Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm, plis lajenès, fanm. Ou wè fanm, se pi gwo chans Ayiti genyen pou Ayiti ta gen yon palman ki gen plis fanm ladan l. Men pa nenpòt fanm non. De fanm, de moun ki pozitif. Paske ou wè fanm, fanm se poto mitan li ye blòdè. Fanm se poto mitan. Se yon, yon pèp pa vle konn sa. Almay ou wè k rive nan nivo sa la a, zanmi. Sa se pa yon. Prezidan Almay lan, li son egzanp. Ou wè sa m di w lan, sa vle di, nou ka, tankou yo di ke meyè eleksyon nou òganize, son fanm ki te òganize l Ayiti. Avèk Ertha Pascal. Ertha Pascal. Son fanm. Men, nòmalman. Ertha Pascal Trouillot. Sa vle di meyè eleksyon ki te òganize Ayiti. Fanm nan, nòmalman, tout sa yo fòk moun nan ayisyen. Se pwoblèm nan se pwoblèm ayisyen. Èske w konprann? Pwoblèm nan se yon pwoblèm ayisyen. Èske w konprann? Mwen dakò, men e pa tout ayisyen, e pa tout ayisyen ki pa ayisyen. Men gen ayisyen ki ayisyen. Non, m p ap di pa tout ayisyen, se pa tout moun ki pa, e pa tout moun k ap viv Ayiti ki pa ayisyen. Gen anpil ayisyen. Tande, bon, m te ka di, nou nan 15 milyon. Nan tout mond lan gen 15 milyon ayisyen. Sa vle di, minimòm pa gon 5 milyon ayisyen konsekan? On minimòm? A monchè, gen plis ke sa, monchè. Lè w pran on seksyon kominal ki elwanye, zanmi. Tande wi, on seksyon kominal ki elwanye. Defwa pa gon polisye nan seksyon kominal lan. On grenn polisye. Pa gen, ou pa gen on grefye, pa gen on tribinal, pa gen anyen. Epi w wè moun yo ap viv, nèg. Men, brother, Non. Son ti, gade, sa se ni, son ti kominote zwit k ap domine nou la. Sa se nivo sivilizasyon w ap montre, nou konnen byen sa se nivo ayisyen se yon pèp ki trè sivilize, paske pa gen polisye, pa gen lame, pa gen anyen, ou wè, e malgre dezòd ki genyen yo, se nan yon zòn byen detèmine. Bon, e men kounye a la, nou rive nan faz final emisyon an. Mentnan, kòman w ta konseye jèn yo pou yo ta di non a sistèm nan, pou yo ta aprann manifeste, pou yo ta di non ak sistèm nan? Kòman w ta konseye yo pou yo ta di non aktyèlman la, nan kontèks sa n ap viv la, la menm kounye a pou nou fèmen? Monchè, gen plizyè fason ou revandike. Gen plizyè fason. Pa egzanp, yon klas. Yon egzanp, wi, yon klas. M pran yon egzanp, yon klas. Epi, gon pwofesè, m ta pran yon egzanp m ap pran, m pran mwen menm ki Brezil, epi m ta sèlman se grenn ayisyen nwa ki anndan klas la. Epi elèv yo, nou trè kolabore, nou zanmi, epi gon pwofesè ki ta fè yon ak diskriminatwa avè m. Epi tout pwofesè, tout elèv di, o! Elèv yo sezi, epi elèv yo rete an silans. Mesaj la pase, e sesi, pa gen anyen k ap rive pwofesè an. Paske tout elèv rete an silans. Men si tout elèv leve men yo di pwofesè a non. Dezyèmman, yo mete yo an gwoup, an gwoup, yo fè yon rapò, yo voye nan dekana, nan biwo, nan dekana a, yo di men sa k pase, men sa k pase, fò w sanksyone pwofesè a. Pwofesè sa a l ap sanksyone, men l p ap janm fè sa ankò. E pwofesè a mande, pwofesè a mande ekskiz. Paske, ban m di w, gen plizyè fason moun revandike, moun manifeste. Meyè fason pou Ayisyen manifeste, m te ka di, premye bagay lan, se pou Ayisyen gen objektif. Poukisa n ap manifeste? Ok. Paske Ayisyen pa, lè Ayisyen al manifeste, Ayisyen se nan kanaval y ale. Se tanbou, souflèt, pidi, pidi, rale ti branch bwa la, epi kòmanse danse. Se nan fèt yo ye. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di premye bagay lan, fòk Ayisyen idantifye lis pwoblèm yo, fòk Ayisyen, lè yo fin idantifye lis pwoblèm yo, se 200 pwoblèm, mesye nou gen 200 pwoblèm pou n rezoud, m konnen tou lè 200 pa ka rezoud yon sèl kou, ann pran, ann mete 10, ann pran 10 kòm priyorite dè priyorite. Epi yo mete pankat, yo mete bagay. Yo di, si se nan ministè di komès oubyen nan ministè agrikilti oubyen di travay, sa pral depan de, sa pral depan de pou ki sa y ap manifeste an. Se pou ministè agrikilti, yo al devan ministè agrikilti. Pankat yo nan men yo. Yo di ministè agrikilti, yo ekri yon lèt a ministè agrikilti, yo pran yon delegasyon, yo di, nou bezwen rankont avè w. Paske w ap travay pou nou, nou se patwon w. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di, fòk Ayisyen konsyan ke se nou menm ki bay nèg sa yo pouvwa, se nou menm ki mete yo la. Y ap travay pou nou. Se sa k fè gen yon ekspresyon ki di w, l'ouvrier travaille au goût du maître. Sa vle di, kounye a la a, lè nou fin fè miting nan, Nèg yo pa tande, kounye a nou pral itilize lòt estrateji. Itilize pati avoka. Wè sa m di w la, paske se yon sosyete m te ka di w fòk gen tout moun, tout kalite moun anndan nou. Si ministè agrikilti an se yon nèg, se paske l ap fè koripsyon ki fè gen de bagay li pa fè, voye manda ba li. Voye manda bay minis lan espesyalman oubyen bay sektè lan. Sa vle di atake yo tout jan. Men itilize des estrateji de moun ki sivilize. Men lè w pa nan ministè a, ou jwenn ministè a gen 50 machin, se machin anplwaye, machin leta, ou boule yo. Bon, demen si Dye ve la, nèg sa yo ale se yon lòt gwoup ki vini, bon kounye a la, gwoup ki vini an, ou nan pati gwoup lan. Bon kounye a la, machin ou te boule an, se li ki ta pral itilize. Kounye a, yo oblije di w monchè, ou konnen ke machin ki te boule mwa pase a, se li ki pou ta mennen w ale lakay ou, bon, ou oblije fè yon 3 mwa la, ou pap ka, w ap oblije pran kamyonèt wi, paske machin, nou poko gen kòb pou n achte machin. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, sa a, se yon tip de revandikasyon, se pou Ayisyen itilize entelijans yo pou yo revandike. Pa itilize kòlè. Pa itilize kòlè, paske kòlè, kòlè, tire, kraze, li pap mennen nou okenn kote. Paske lè w pran yon wout, yon wout ki fèt, ou boule l, wout lan se pou ou l ye. Lè w fin boule l apre sa, e ou pral refè l ankò. Non. Sa vle di, mwen menm se opinyon pa m sou zafè kòman pou Ayisyen manifeste. Manifeste, premye bagay lan, fè miting, itilize dè estrateji, fè rechèch, si nèg la nan koripsyon, atake nèg lan, voye manda ba nèg lan, gen prèv a la men. Paske nèg lan, ban m esplike yon bagay, nèg lan konnen lè l pa vin minis ankò, toujou gon gwoup avoka, avoka di pèp, ki met ansanm k ap revandike pou pèp, e bagay, e kòman yo rele bagay sivil sa a, e bagay sivil lan, kòman l rele ankò? Sa yo konn di bagay sivil. Bagay kòmsi ki tou reprezante. Dwa de lòm? Sosyete sivil, dwa de lòm? Bagay ki reprezante dè sivil. Hein? Sosyete sivil? Sosyete sivil. Sosyete sivil lan gen dè avoka. Wi, li gen dè avoka, li gen dè avoka. Si on manm gouvèneman, on se, on direktè jeneral, on moun yo sispèk ki fon kout bagay, ki fon bagay ki pa bon, ou atake moun nan, ou voye manda ba li. Si moun nan, ou voye manda ba li, ok, sou gouvènman pa l la, ou pa bagay li, lè gouvènman pa l la tonbe, manda sa, paske nòmalman fòk gen des egzanp ki trase. Non. Si pa gen egzanp ki trase, lè nèg la konnen l fin vòlò lajan, ok, yo voye l ale kounye a, menm lajan sa l pran li al Etazini avè l, yo p ap mande l regleman kont, non. Nèg la vòlè lajan, fò nèg la remèt lajan, fò nèg la pran prizon. Paske sa son fòm de revandikasyon li ye tou. Non. Sa vle di, San kwa, san, jan w ap pale a la, san kwa, Nou pi fò, nou plis. 180, son jan w ap pale a la, 197 milyon madam Duvivier Pierre-Louis a, yo ta jwenn li, 197 milyon li te manje avèk Preval la. Yo ta jwenn li, 197 milyon an. Bon bagay pou konnen, bon bagay pou konnen, bon bagay pou konnen, pèp lan, pèp ayisyen son pèp ki trè pasif. Ah, bon. Se, ey, ban m esplike w yon bagay. Pèp ayisyen pasif. Se, e pa pèp ayisyen k ap manifeste nan lari an non zanmi. Non. Nèg k al manifeste nan lari yo se son dè nèg, se son dè esklav, politisyen, boujwa, sektè e klas politik lan itilize. Opozisyon. Ah, sa vle di pèp la poko janm sot nan lari. Yo itilize. Non monchè. Ah bon, kounya m konprann. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, tande, pèp ayisyen son pèp ki pasif li ye, pèp ayisyen an rete kalm. Pèp ayisyen pa janm revòlte vre. Paske wè lè yon pèp pran lari, pèp lan pa pran lari, kòman m te ka di sa, pou al, li pran lari, l ap pran, lè pèp la pran lari, l ap pran lari pou yon bi byen detèmine. E m gen 2 egzanp wi kote pèp la te pran lari. Tande, m gen 2 egzanp. E m raple m ke. M te di w, m te pran egzanp wi, m te di w pèp la te pran lari sou Preval. Ou sonje lè pèp la te pran lari sou Preval lan? Lè yo t ap di kolera. Sou Alexis, non sou Alexis, sou Alexis. Lè sa pa t gen, pa t gen. Sou Alexis, lè Jacques Edouard Alexis te premye minis, lè a se te Okay ki te pran lari. E m kwè ke mwen wè rezilta 2 manifestasyon an Ayiti, se Okay ki inisye yo. Premye manifestasyon an, se manifestasyon asid batri a, lè tout moun Okay te pran lari avèk asyèt nan men, chodyè nan men, Lè a se te Alexis ki te premye minis. Lè sa a. Se pa sèlman Okay mwen, bon Pòtoprens li te la. Tande, non. Li te Pòtoprens tou. Okay te inisye l. Apre sa, otomatikman, yo te jwenn rezilta. Dezyèm rezilta manifestasyon ta pral bay ankò, se te moun Okay ki te, lè pou Martelly te pran pouvwa, paske nèg yo te soti pou yo te fè koken, epi pèp Okay te pran lari. Apre sa, m poko janm wè manifestasyon Ayiti bay rezilta ankò. Konprann? Non, gon bagay pou m di w. E, ok, ann pran egzanp. On nèg, nèg lan konnen se nan manifestasyon l prale, pou l al revandike on bagay. Ou dakò avè m? Pandansetan, nèg lan jwenn 100 machin sou wout li, li kraze vit toulè 100. Pandansetan, machin nan, se pa nèg ki, se pa, e pa politisyen nèg, moun ki mete machin yo, moun nan gen ti biznis, moun nan pa politisyen nèg. Èske nèg sa e nan manifestasyon, e nan revandikasyon l vini vre? Nèg yo vin fè dezòd. Mwen m di w sa deja. Aktyèlman la a, Ayisyen pa fè manifestasyon, Ayisyen pa revandike. Ayisyen, nèg yo pran lari, pase kòb mete deyò, nèg yo al fon djòb. Men, vwala le mo. Nèg yo al fon djòb, nèg yo al fon djòb. Nèg yo touche pou sa. Ok. Sa m di w lan, nèg yo touche pou sa, nèg yo al fon djòb. Yo fin fè djòb yo, yo rantre lakay yo, blòdè. Epi lè nèg yo rantre lakay yo, m pa konnen, y al bwè ti kleren yo, y al fimen, y al pase ti moman yo. Se zafè, gon seri de nèg, yo la pou sa menm. Depi gen manifestasyon, e baz, gen baz, oh, eben, lage l la, e baz mwen. Gen nèg ki la pou sa menm. Ok. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, yon sosyete konsa, nou asepte. Lè, mesye, e kòmsi m te ka di w, 100 moun, yon kote, yon grenn nèg rale zam ni, pase l rale yon zam li kenbe l nan men l, epi tou lè 100 moun yo di, e, bese tèt ou, e, tou lè 100, non monchè, w ap tire yon moun, w ap tire 2 moun. Men w pa ka tire tou lè 100. Èske w pa dakò avè m nèg? Men nèg lan li menm, si nèg lan te gade l di, kèt mesye, si m tiye yon moun, m tiye 2 moun, bon y ap touye m kanmenm. Li t ap pran men l wi. Paske si pèp ayisyen an te leve kanpe, pèp ayisyen, m byen di w pèp ayisyen an leve kanpe, li di non a sa k ap pase la a, non a gouvèneman, non a opozisyon, non a boujwazi, non a manifestasyon, stil de manifestasyon sa a, non, pèp ayisyen an kanpe anfas, yo pran desten yo an men, li sa t ap fini. Ou mèt biliv avè m. Paske ban m di w bòl. Lè nèg la viv nan yon zòn, nèg la fè yon seri de bagay nan zòn nan. Se moun nan zòn nan ki tolere l wi. Bon nèg la, ok. Ann di 3 grenn nèg nan yon zòn, y ap fè dezòd nan yon zòn. Epi yon popilasyon. E pou popilasyon an reziye yo, blòdè. Nou reziye nou, nou reziye nou, swa nou manje 3 grenn nèg sa a pou nou jwenn rezilta, swa yo manje, yo, 3 grenn nèg yo manje nou. Pase bagay la, pase yo di w sa, lapè, pou w jwenn lapè, gon seri de bagay fò w fè yo, fò w reziye w pou fè yo, frè m. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, e rezilta nou bezwen an, se pèp ayisyen ki pou pran desten l an men. Ok. E se ayisyen, se kòmsi m te ka di w se yon elefan k ap dòmi, yon elefan k ap dòmi. Se yon elefan k ap dòmi, epi ou jwenn kèlke grenn mouch k ap bat kò l, k ap bat kò l sou elefan an. Men lè somèy sa lontan. Ayisyen reveye blòdè, l ap souke lemonn. Ok. Nou, alò, nou di konsa ke elefan sa nan somèy sa lontan. E m pa konn si se kèk grenn ti, m pa konn si se kèk grenn ti polis yo bay elefan sa, men elefan sa ap dòmi lontan. M pa konnen. Pase lè elefan sa leve, l ka sou tou, wi, l ka premye leve l leve, l ka tonbe. Pase si w ap dòmi lontan, w ka egare lè w leve. Bon, monchè, e gon bagay ki di w, la pensée, la pensée se fait chair. Panse a, ou panse l. Lè w wè nèg a gon kay, bon, ann pran egzanp vantilatè sa la, se yon nèg ki panse l. Ok. Epi l kreye l. Depi nou panse, depi Ayisyen kòmanse avèk sèlman panse, chak grenn Ayisyen konsekan. Nou panse, nou ka fè yon bagay pozitif, nou ka sòti peyi sa nan tou sa a. Chak grenn Ayisyen kòmanse panse, depanse enèji nou nan pozitivite, nan nèg la optimis, wi nou kapab. Jan Obama te di an, yes we can. Wi nou kapab, nou ka fè l. Nou ka mete peyi an nan yon ray, nou ka mete peyi an anfas Repiblik Dominikèn pou l montre nou se 2 peyi, 2 peyi kòmsi ki egalego, nou ka montre lemonn nou gen valè, nou gen tout bagay lakay nou, nou ka fè l, nou ka fè l. Ya, non. Premye bagay lan se panse an. Ok. Men, depi panse, nou n ap panse negatif, ah, bagay, ah, nou echwe. Alè, premye travay lan, se nan panse an. Wè sa m di w lan? An nou kòmanse panse, paske mesaj m ap voye pou pèp ayisyen, an nou kòmanse panse pozitif. An nou panse ke Ayiti nou ta swete an, kòmanse panse pozitif. Kèt, demen si Dye ve, m ta renmen fè sa, demen si Dye ve, m pral fè sa. Ya, nou te genyen avèk nou e Gasner. Gasner, nou te gen avèk nou Gasner ki t ap ban nou anpil enfòmasyon konsènan de sa ki k ap travèse an Ayiti, manifestasyon, konprann, e kòman pèp ayisyen ta dwe revandike dwa yo, paske nou reyalize ke genyen plizyè, plizyè, plizyè deseni de sela ke Ayisyen ap manifeste, ebyen yo pako janm ka jwenn rezilta, ebyen n ta sipoze ke chanje de estrateji. Nou di tout moun mèsi ki t ap swiv nou. Tchaw tchaw tout moun, a la pwochèn.